mèt ou anfòm? Wi. Ok. E èske ou k fè cheve w? Wi. Pou kont ou? Wi. Èske ou renmen koup ki nan tèt ou a? Wi, m renmen l. Enben ok. Kounye a ou rilaks. Wi. Depi ou renmen koup la, se ke ou rilaks, pa gen twòp pwoblèm. Bon, di mwen, e ki laj ou? 20 an. Ou gen 20 an. Ki kote ou fèt? Zabriko. Kote Zabriko a ye? Lagonav. Zabriko se yon seksyon ki Lagonav. Ansagalè oubyen Pwent a Rakèt? Sou seksyon Pwent a Rakèt. Sou Pwent a Rakèt li ye. E ou fèt, manman w, papa w, ou gen frè, ou gen sè? Wi. Ok. Di mwen, e yon nèg, èske tout moun ki fèt Lagonav renmen lanmè oubyen tout moun ki fèt Lagonav konn naje, konn dlo? Tout moun ki fèt Lagonav renmen lanmè, men majorite ladan yo pa konn naje. Ok. Depi ki lè ou menm ou pral nan lanmè? Depi a ki laj ou kòmanse pral nan lanmè? 10, 11 an. Kiyès ki te kòmanse mennen w nan lanmè? Paske ou pa ka al poukont ou. Non, pou kont mwen m ale. M fè eksperyans pou kont mwen. Sa vle di ke, men ou abite Zabriko, se yon zòn ki tou pre lanmè? Wi. Non. Ok. Li pa pre lanmè ditou? Non. Men lè w pral nan lanmè konsa tou piti, kisa paran w konn di w? Bon, li te konn toujou di m piga m ale pou m pa mouri nan dlo an. Men lè w ale, w al poukont ou oubyen w ale avèk lòt ti zanmi w, etsetera? M al pou kont mwen, pou lè yo poze yo kesyon, pou yo pa di m t ale pou l pa bat mwen. Ok. Lè w al nan lanmè a, sa w al fè a 10, 11 an? Bon, m te toujou renmen dlo an, m te toujou renmen naje. Ok. Lè w naje, pa egzanp, se pou plezi, w ap fè ti jwèt ou nan lanmè a pou w naje. Wi, wi. Ok. Kounye a, apati de ki laj ou pral kòmanse rete nan lanmè a pou w ap fè de eksperyans? Nan ki laj ou vrèman kòmanse demare nan fè eksperyans ou nan lanmè tout bon vre? Dans un premier temps, se te jwèt, men kounye a, lè w, èske 12, 13, 14, 15 an, ou te toujou kòmsi pral nan lanmè? Radio Mega. Wi. Ok. Ou mèt kontinye pale, mwen w ap di m yon ti bagay. Ann ale, ou mèt pale. A 16 an, m te toujou pran ekilib. M te pran ekilib mwen a 16 an. Sa w rele ekilib la pou moun ki ta renmen konn naje? Ekilib nan lanmè vle di kisa? Se ale kote ki lwen, kote pye m pa ka touche. Mwen te konn ale. Men lè w rive kote k lwen yo, èske w pa pè? Hein? Non. Ok, men lè yo wè w nan lanmè a, moun wè w nan lanmè a, sa lòt ti zanmi w di w, yo wè w ap naje, w ap fè ekilib, sa yo di w? Yo te ban m yon ti jwèt non ki rele Rambo. Yo te toujou di kòm se Rambo w ye, ou pa pè anyen, degaje w. Paske ou pa t janm konn pè ou menm? Ditou. Ok, eksplike moun yo kijan yo fè ekilib nan lanmè. Radio Mega. Bon, lanmè a li menm, Se yon gwo bagay. Depi w ladann ou deja ladann deja men pa fè kè sote. Depi w fè kè sote, Sa vle di premye bagay lè w nan lanmè piga kè w sote. Wi. Ok. Dezyèm bagay? Dezyèm bagay se mete entèlijan w deyò. Depi w kapab rete sou pedal senpman w ap alèz. Kisa w rele pedal la? Pedal lan ak pye w ou fè mouvman yo. W ap jwe pye w se kòmsi yon bisiklèt ou t ap pedale. Bisiklèt egzakteman. Ok, ok. Lè konsa tout kò ap rete sou dlo a? Wi. Ok, sa vle di depi w ap pedale, w ap bat pye w, men pa fè l vit. Bon. Paske mwen gen de moun dèfwa konn tonbe lanmè k ap voye men ou pa dwe fè sa. Non. Se rete poze. Poze kè kal. Ok, menm si w pa konn naje. Menm si. Èske se moun ki konn naje yo ki rete kè kal la oubyen ki tip de moun? Men tout moun dwe rete poze. Se moun ki konn naje. E moun ki pa konn naje ki tonbe nan dlo menm? L ap fè gwo mouvman. E gwo mouvman pou l pa fè? L ap fè l rapid. E l pa dwe fè l rapid. Li pa dwe fè l rapid. W ap bouke vit, w ap koule. Ah! Se bouke a k fè w koule pi vit. Wi. Ou vin pa ka pran souf, ou vin pa ka respire byen ankò. Ou pa gen rezistans ankò. Ou pa gen rezistans. Ok. Lè pa egzanp yon nèg ou desann anba lanmè a, epi tèt ou koule anba lanmè a, konbyen tan w ka fè anba lanmè a konsa? M ka fè anviwon 1 minit, 2 minit. Ah ok. Men lè sa a, ou kenbe sou respirasyon w, kenbe souf ou? M kenbe l. Èske je w ouvè anba lanmè a? M kapab ouvri l wi, sa pral depan. De kisa? Sa vle di ke gen moun dlo sèl lan, li pa ka ouvri l ladan l, l ap fè l mal. Ok. E ou menm, sa k fè w ka ouvè je w? Paske m abitye ansanm avè l. Wi, se sa. Abitid la ap fè sa e trè byen, m konprann sa. Di mwen, e depi kilè w ap viv Pòtoprens? M ap viv Pòtoprens depi 2000, depi 2011. Depi 2011 w ap viv Pòtoprens. Wi. W al lekòl, non? Wi, m ale. Pa rapò de fonksyonman peyi an, m te oblije pa t kontinye. Ki rezon k fè w pa t kontinye? Èske se pwoblèm lajan oubyen se ki kalite pwoblèm ki fè w pa kontinye? Di nou tout verite a. Bon, mwen te kontinye, lè pou m t ale konpoze, mwen pa t jwenn lajan pou m t ale, mwen te tou pèdi egzamen an. Nan ki klas ou rive? Nan nevyèm. Nevyèm ane fondamantal. Sa vle di w tou pral konpoze. Wi. Lè sa a, ki ane l te ye? Ane 2019. 2010. Depi 2019 ou pa al lekòl ankò? Wi. Ok, kounye a ou pa al lekòl, sa w fè pou w fonksyone piske w ap viv Pòtoprens? Se vre ke ou viv kay John? Kay kiyès ou viv Pòtoprens? Non. Ak kiyès ou t ap viv Pòtoprens? Avèk matant mwen, men m te toujou ale nan konntenè. Ok, sa vle di ke w ap travay nan kesyon konntenè? Wi. Ok. Men, pwoblèm ekonomik fè ke ou pa ka kontinye lekòl. Egzakteman. Èske w te konnen ke apre sa w fin fè dimanch lan, ou pa ka gen pwoblèm sa yo ankò? Ou te konn sa? Non, m pa t. Ou potko janm konn sa? Non. Enben m di w sa aswè a wi. Enhen. A fè kòmsi pwoblèm ou pa ka peye lekòl la, bagay sa pa egziste ankò. Paske w vin yon lòt moun. Se yon evènman. Se yon deklik. Deklik la kisa l ye? Se yon bagay ki pase. Kaw! Epi ki sote nan lavi w epi w leve. Epi lè w gade, hein, yon grenn alimèt ki pase. Epi w di men dife a, m tou ale. Avèk yon brikè. Yes! E sa k rive w la a? Sa vle di ke si w te gen ti pwoblèm pou peye lekòl, sa p ap janm rive w ankò paske dimanch 16 la, se de jou sa a nou pral pale jisteman, se jou sa a lavi w pral chanje. Di mwen, eksplike m kijan, kòman planifikasyon te fèt pou te vwayaje a, ban nou tout bagay onèt, depi ki nan ki moman ou konnen w pral vwayaje jiskaske w rive sou bato a. Eksplike nou sa. Bon, mwen te gen manman m, mwen gen manman m ki an pwovens, l ap viv an pwovens. Li te fè yon chabon, men moun ki pi gran yo pa la, se mwen menm ki la. Ok. Paske m toujou bwav. Konbyen pitit manman w genyen pandan se tan? Manman m gen 7 pitit. 7? 7 pitit. Ou se premye a oubyen dènye a? Twazyèm. Ou se twazyèm timoun. Ou mèt kontinye. Wi. Kounye a, bon, mwen gen kouzen m ki fè konntenè. Kounye a, m t ap rete nan travay li an. E m t ap tou rete ansanm avè l isit. Ok. Sa se nan yon lòt faz. La m pa a matant mwen an ankò. Ok. Kounye a se li menm m ta pral jwenn. Ok. Men parapò ke manman m malad, se mwen menm pou k oblije ale pou m al vann chabon an pou li. Ok. Kounye a m te jis di kouzen m m ap desann Lagonav. Kounye a li di m konsa, l ap voye m yon moun ale depoze m sou waf. Kounye a machin nan vin pran pàn. Kounye a li fè moun nan ban m kòb, mwen desann Karyès. Men avan sa tou, John rele m nan telefòn, li te mande m kilè m ap vini. Kounye a mwen di l m ap vini tèl lè, li di m èske m kapab pran bebe pou li. M di l ebyen pa gen pwoblèm, ou pa bezwen vwayaje vin Karyès, m ap mennen l pou ou egzat. Paske ou rekonèt mwen e sitou ou fè 2 pitit ansanm avèk manman m. Kounye a li di ebyen oke, pa gen pwoblèm, pran swen l pou mwen, ba l ti dlo pou mwen. Ou konnen se yon timoun piti, jis mwen pa t abitye, m pa t gen eksperyans de sa yo. Ok. Non, ou di ou pa gen eksperyans la, men ou gen mennaj. Wi. Ah, eskize m. Ti pa chat. Ti pa chat. Ou mèt kontinye. Wi, wi. Kounye a mwen vini, machin mete m atè, mwen antre nan waf lan. Kounye a batiman twò chaje, mwen pa ale ladann. Kounye a te gen yon bato ki vini ki te deja pote yon kamyon, plis lòt machann madan Sara yo, ou konnen se moman aktivite, moman fèt, bagay yo te anpil. Kounye a mwen di non, mwen pa pral ladann li chaje twòp. Men yo di m gon flyboard dèyè a k ap vini e m wè tèt li ap parèt kounye a m tou oblije rete tann li. Ok. Kounye a mwen moute nan flyboard lan ansanm avèk Bebe, mwen ekri non m nòmalman nan lis lan. Mwen ekri non Bebe ladann tou. An sa vle di gon lis ke se leta bay pou moun ekri non yo pou yo konnen kantite moun k ap vwayaje a. Kantite moun k ap vwayaje a. Sa bon, sa bon, sa bon. Wi, egzakteman. Mwen menm se yon nèg ki entèlijan, m ap gade tout bagay. Flyboat lan pote 20 moun. Ok. Men li te pote chaj tou. Ok. Menm frizè l te gen ladann, li te gen yon frizè ladann. Ok. Kounye a m moute, bon, m wè se yon ti flyboat piti nan kè m m ap gade. De fèt ke m gade, paske mwen wè l gen 3 motè, m oblije mete telefòn mwen disponib, m ap kontwole ki kantite minit l ap kouri. Men li deplase avèk 5 è, 5 è 20. Li deplase avèk 5 è 20, li fè 15 minit ap kouri, li koule avèk 5 è 35 nan kanal. Ok. Èske w te santi bato a pral koule oubyen se lè l koule a tout moun sote? Radio Mega. Se lè l koule a tout moun sote. Lè l koule, kisa w fè piske w gen yon timoun ki bò kote w? Timoun nan te sou ou oubyen l te bò kote w? Timoun nan te sou mwen, m mete l chita nan fant janm mwen. Oke, kounye a, lè bato a koule, sa w fè? Mwen kenbe l avèk yon men, mwen kenbe telefòn mwen, petèt mwen te ka fè entèvansyon pou m rele moun atè. Lè w eseye fè kout fil, kisa k pase? Non, mwen pa t gentan fè anyen paske gon gwo dam ki te nan bato an, li di li p ap mouri pou kont li, fòk li mouri ansanm avèk pitit lan. Kounye a li pran l nan men m, li desann. Non, ki rapò timoun nan te gen avè l? Bon, m pa konnen, kapab, bon, gen moun ki di se transpò lanmò wi, sa konn rive. Kounye a mwen menm mwen lage telefòn nan nan dlo, m oblije koule dèyè timoun nan. An, timoun nan te gentan lage? Wi. Mwen koule dèyè l, mwen pran l. Oke, lè w fin pran timoun nan? Mwen pase moute ansanm avè l, mwen menm m gen rezistans, m rete toujou m kenbe l avèk yon men anlè pou lam nan pa fwape nan vizaj li ankò, pou l pa ankò lach nan men m. Lè m di w lach lan, pou l pa mòl nan men m nèt. Lè sa l gentan 5 è e 5 è 30. 5 è 35. 5 è 35. Kounye a, lè w rive, lè timoun nan nan men w, lè w ap gade pa egzanp nan tout lanmè a, kisa w wè? Kisa m wè? M deja ladann deja. Non, e lòt moun yo, kote yo ye? Tout moun, tout moun nan lanmè? Tout moun nan lanmè. Oke. Men lè w ap gad tout moun nan anviwònman, sa w wè? Dekri n, prezan, montre nou sa k ap pase anndan lanmè a lè bato a chavire a. Bon, lè bato a chavire an, sa vrèman fè m lapèn. Men. Di nou sa w wè, sa w, pandan w kenbe timoun nan w ap gade sa w wè. M wè se moun k ap koule. Yon pati moun pran bagay pou yo kapab sove tèt yo. Kounye a m kenbe timoun nan avèk yon men anlè. Gen yon sitwayen ki te deja sou yon doum. Mwen di sitwayen an ede m kenbe timoun nan pou m kapab sove yon lòt vi pou m wè ki entèvansyon pou m te ka fè, pou m te kapab ede moun yo sove vi yo. Kounye a pandan ke m ba l kenbe l, mwen arive rele matmwazèl lan, m fè l sin, li mache kontre ansanm avè m sou galon an, mwen k al pran l. Kounye a wood ki sou li an, mwen retire l, mwen mare nan manch galon pa l lan, mwen mare nan manch galon sitwayen an. Sitwayen an te gen yon sentiwon nan senti l, mwen pran sentiwon an, mwen mete l nan senti m. Mwen pase l kòm yon may chèn. Mwen pase l konsa, epi tou yo dèyè m, mwen vin tounen yon flaybòt pou yo kounye a, mwen k ap remoke yo. Ok. M ap remoke yo, m kontinye naje ansanm avè yo. Men, lè w chwazi moun sa yo, ou pa gad dèyè ankò? Bon, mwen gade. Kote lòt moun yo menm? Lòt moun yo, genyen ki fè entèvansyon, yo ale. Men genyen k mouri nan wout, men sa k te devan m yo, yo deja koule, prezans mwen. Ooh, w ap gade yo k ap koule, ou pa ka fè anyen pou yo. M ap gade yo k ap koule, m pa ka fè anyen pou yo. Ok. Epi, aprè, sa k vin pase? M kontinye ansanm avèk timoun nan. Kounye a, moun ki te ede m pote yo an, yo di m yo grangou e yo swaf dlo. E de menm mwen menm tou. Non, lè yo di yo grangou a, vè kilè l ye la kounye a? Yo di m yo grangou espas 7 è, 8 è. Lanmè kòmanse fè nwa? Wi. Yo di m yo grangou. Chans pou mwen, mwen jwenn yon sak. Lè m, pandansetan ke m ap naje an, lè m jwenn sak lan, mwen deboure l, m foure men m anndan l, mwen jwenn yon sachè nwa ki gen 4 mango ladan l. Kounye a m ba yo chak la youn nan mango a. Men te gen yon sitwayen ki te sou yon sak pou kont li. Yon sitwayen ki te sou yon sak pou kont li. Mwen ba li youn nan mango a tou, ou konnen dlo sèl lan pran nan mango a. M vin pa ka manje l, kounye a m oblije manje po mango yo. Ou manje po mango yo. Wi. Apre sa, sa k vin pase? Ou kontinye ap naje toujou? M kontinye ap naje. Men se mwen menm k ap fè tout entèvansyon. Ok. Gon sitwayen ki nan dlo a ki sou yon sak pou kont li, men se Etazini l sòti, li pa konn mouvman lamè a byen, men se sèl sak lan l kenbe. Lè l pran kranp, m fè l pase pa devan m, m foure zong mwen nan po l, m blese l. Paske lontan, m toujou konn tande y ap di, depi w gen kranp nan lanmè. Se pike pou yo pike w. Pike pou pike. Depi w gon bagay nan men w, ou ka senyen po senpman. Wi, wi, wi. Venn yo ap dilate, eksetera, epi san ap sikile mye. Egzakteman. Yo toujou di sa. Wi. Moun ki dèyè m yo, yo pran kranp. Men yo di se mòde pou m mòde yo, men m pa ka mòde yo. M ap naje a yon men m pase men m pa dèyè konsa. M ap chache kote yo di, y ap di m men kote yo gen kranp lan, epitou m foure zong mwen, m blese yo. Ok. Men mesye sa ki te sou sak la li menm, kote l? Li la. Ok. Kounye a la, sa k vin pase? Ou kontinye ap naje? Wi, m kontinye ap naje. Pandan ke m ap naje, mwen di konsa, mwen p ap mete tèt sou Karyès. M ap mete tèt sou Lagonav paske se Lagonav ki gen flyboat. Si y ap vin chèche m, y ap jwenn mwen nan wout. Pandan m mete tèt sou Lagonav. Men tout lè sa, vè ki lè li ye kounya a? Kounya l ap antre nan 10 è, 11 è. Kounya pandan m mete tèt sou Lagonav, m ap rive Prezile, gon briz ki vin leve nan lamè a, plis ou konnen depi gen briz gen kouran. Kounya li vin rale m tounen ankò. Lè m ap fè entèvansyon, m mete tèt mwen sou Karyès, men se pa Karyès pou m ta antre egzakteman non. Men m ap, depi kouran ap mennen w mete tèt sou Karyès, li kapab lage w mouri. Kounya m tou ap kontinye pou m antre mouri. Kote ki pre m? Kote ki pre m? Paske depi w nan dlo a, se kote ki pre w ap chèche. Trè byen. W ap chache tè. W ap chache tè. Kounya nan demen si Dye ve, a 10 è, y a jwenn nou pi ba Pyè Payen. 10 è di maten? 10 è di maten. Non men 6 è di maten kote w te ye? Èske ou pa janm dòmi? Non. E moun yo, yo pa dòmi tou? Non. Sa nou t ap fè nan lanmè a la? N ap naje pou n sove tèt nou. Kounye a, ok, lè l vin jou, sa w di tèt ou? Lè w wè l jou, ou poko ka wè bato, sa w di? Bon, m ap priye Bondye, m di, depi m pre konsa, li mèt se moun k ap peche yo, yo ka wè m oubyen yo konnen se pre plaj m ye, m di mèt se moun k ap vire sou flyboat yo, y a wè nou, y a pran nou kanmenm. E timoun nan pandan tout tan sa a? Li sou do nou. Li pa kriye, li pa. Li pa kriye. Ok. Se sèl yon kranp li pran, m gentan santi ke se kranp lan li pran, m wè l detire pye a tou dwat. Mwen pa blese l, senpleman m manyen l fò ladan l, m tòde l. M wè l pa kriye ankò, l tou dòmi. Li dòmi sou dlo a? Li dòmi. Nan ki moman, pandan tout nannuit lan, ou di tèt ou ou mouri? Nan ki moman? M pa t janm di tèt mwen m mouri. Si m te mete ide pè nan tèt mwen, bon, m te kapab dekouraje tou, m lage kò m. A 10 è kounya, kiyès ki premye, se ou menm ki vin sou tè pou kont ou, oubyen se ou kwaze yo kwaze avè w? Nou potko rive sou tè. Pandan m ap rale moun yo, kounya matmwazèl lan m fè l apiye sou patnè an, ou konnen s on galon wouj ki nan men l, m fon entèvansyon m leve galon an anlè pandan flaybòt lan ap chache nou, epi tou m wè l tèt li vin sou mwen, kounya m di m di m sove. Lè m wè tèt flaybòt lan pwente sou mwen an m di m sove. Men moun ki vin chèche m yo, li jwenn mwen, kòd la nan ren m, m ap rale moun yo nan dlo a. Monchè e. Ok, m gen yon ti kesyon pou m poze w tou. Poze m kesyon an. Èske ou panse yon moun t ap ka naje avèk yon bòt nan pye l, yon jeans sere sou li, avèk yon jakèt sou li, plis yon lòt mayo anba l? Èske w panse sa pandan 17 èdtan? Wi, m panse sa paske w fè l. Non, mwen menm mwen pa t gen bagay nan pye m. Ou pa t gen anyen nan pye w? Non, pantalon m chire. Sa k fè sa? Paske m te pagaye, m te fè twòp mouvman pou m pa t kole, pou m te ede moun yo jere vi yo. Kot bòt yo menm? Bòt yo pèdi. Ou retire yo? Wi. Sa k fè mwen gen bagay nan pye m? Se lè ke m vin moute flaybòt lan, pye m sezi, yo te jwenn yon sak nan lamè a. Kounye a, m te, matmwazèl lan di sak lan se pou li l ye. Kounye a, li foure men l, li ban m yon tenis, mwen mete l nan pye m. Tenis lan tou mouye? Tou mouye. Boukante lapawòl. Men ni se li ki nan pye m la. Wi. E li genlè pa gen lasèt? Li gen lasèt ladann paske se achte yo te sot achte yo. Ok. Men tenis sa bon pou ou? Li bon pou mwen, li nan pye m. Enben pou ou menm, e sou pye w yo te fè l monchè. Men plizyè l te ye, li gade pye m, li wè sa bon pou mwen. Ou chwazi sa? Egzakteman. Wi. E ou pral gen plizyè tenis, fò m di w sa. Ou pral gen plizyè tenis, ou pral gen plizyè mayo, ou pral gen plizyè bòt. Ou pral gen plizyè bagay. Paske jan m te di w lan, se jou pa w ki rive. Ban m eksplike w kijan lavi fonksyone. C'est ce qu'on appelle le destin, se sa yo rele le destin. Pa janm di lavi fini pou ou. Men kèlkeswa sa w ap fè a, asire w ke w fè l byen. Men aksyon w te fè a, se pa t pou lajan w fè l. Non. Ou fè l paske ou te gen yon obligasyon pou ke ti pitit sa a, pou pote l. Paske w te di misye, w te di John, rete lakay ou, m ap vin a timoun nan. E efektivman w vin ak timoun nan. E lè w vire do w, gade dèyè, ou wè gen lòt moun toujou ki ka sove, ou akonpanye de lòt moun sa yo pou sove. Monchè, fier de toi, m fier de ou anpil. Mèsi, mèsi paske ou montre nou ke jodi an Ayiti gen moun ki ka sove l. Si w ka fè kokennchenn aksyon sa a, e si gen yon bagay ekstraòdinè ke w di la a, pa janm gen yon segonn pandan w nan lanmè a, ou konnen w ap mouri. Non. Ou pa janm, paske w konnen ke w ap jwenn tè, w ap soti nan dlo a. Kanmenm, paske m konn naje. Se menm jan m di nou, Ayiti p ap janm peri. Ap gen plizyè moun k ap mouri. Gen moun ki prale. Men Ayiti p ap peri. E sa a se yon prèv vivan ke Ayiti p ap peri. Monchè, ban m di w yon bagay. Manman w gen 7 pitit, ou se twazyèm timoun nan yon fanmi. Jodi an lò sa fin rive w, ou wè non w sou Facebook, non w tout kote eksetera, kisa w di tèt ou? Bon, m santi ke m santi ke m santi m kontan paske m pa t janm atann avèk yon bagay konsa. M pa t janm atann. E m ap poze tèt mwen kesyon, èske se mwen menm? Èske se non m k ap site konsa? M ap poze tèt mwen kesyon. M ap poze tèt mwen kesyon, èske se non m vre? Èske se Josh Casimir vre? Ban m di w sa m konn di tou mwen menm. Gen de fwa m ap gade sa mwen menm mwen genyen. M konn mande èske e pou mwen yo ye vre. Se menm bagay avè w m di. Mwen avè w se menm. Jou pa m nan m sonje l rive nan lane 2008. Men jou pa w la rive dimanch 16 me 2021. Sa se jou pa w. Kounye a sa m ap mande w, se jere jou sa. Jere jou sa. Menm jan jodi a m ka toujou sonje 2008 kote m di m ap ne de nouvo. Se menm jan ou menm tou. Jou sa, se jou sa w fèt. Ou sot di yon gwo bagay. Ou w ap poze tèt ou kesyon èske se ou ki chita la a k ap pale pou lemonn ap tande w la? Èske se non w k ap site tout Facebook? Epi pa janm pè. Ou se yon ewo menn. Pa janm pè. Di jodi a mwen, Jòj Casimir, mwen se yon ewo e m fyè de tèt mwen. M anvi tande w di sa. Jodi a, mwen se Jach Casimir, mwen se yon ewo, mwen fyè de tèt mwen. Ban m ouvè liy nan pandan m ap pran 5 moun sèlman. E 5 moun yo pral repete egzakteman sa Casimir sot di la. Jodi a, se yon ewo k la. Se li n ap valorize. E n ap valorize l pandan lontan. Pandan lontan n ap valorize l. Chak oditè k ap rele, w ap di egzakteman fraz misye sot di la. Wi, Jòj Casimir, ou se yon ewo. Alo. Alo, bonswa. Bonswa Guerrier, bonswa Jòj Casimir. Jòj Casimir, ou se yon hero pou sa w fè la jodi a, sa montre ke vrèman gen moun si yo pran konsyans, si yo pa wè tèt yo sèlman, yo kapab retire peyi a nan sa ke l ye la. Guerrier, m ta renmen nou ankadre Jòj Casimir pou ke misye ta kreye on gwo klèb de natasyon pou ke li aprann moun naje. Paske sa misye fè la a, se pa on bagay piti li ye. E Semana ta dwe tou anplwaye misye, mete l la a sou lanmè a avèk de flyboard pou ki ap siveye de moun ki an detrès, de bato, de vwalye ki an detrès pou pote yo sekou. Monchè Guerrier kenbe la, Jòj Casimir, m fyè de ou, m gen anpil zanmi m ki Gonavyen, monchè m fyè de ou anpil, se te Brunel Suberville, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Josh Casimir, ou se yon ewo. Se sa ou pral tande nan. Ou pa bezwen pè non menn, ou pa bezwen gen emosyon menn. Kenbe, kenbe, kenbe djanm. Alo, fon ti bese volim nan. Bese volim nan mwen, bese volim nan. Bese volim nan. Wi, n ap prete 4 oditè, gen moun k ap rele sou WhatsApp, gen moun k ap rele aletranje, e n ap resevwa tout moun sa yo nèt k ap rele aswè a la. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi. Jos Casimir, ou se yon ewo. Ayiti p ap janm bliye w. M ta renmen menm jan avèk zanmi m te di talè a la, e pou Semanah pran misye an chaj, pou l swiv kou pa korespondans, menm lè yo te ban nou djòb sou lanmè a kòm sovtè, jan zanmi m te di talè a. Monchè, felisitasyon ankò, kenbe la pa lage. Mèsi anpil. Alo, bonswa. Alo? Wi. Radio Mega, bonswa. Bonswa. Alo? Bonswa, n ap koute w. E nou pa an liy. Bonswa, n ap koute w. Tande n nan telefòn nan. Mwen tande w ladan l. Enben pale, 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 pale. Alo? Pale, n ap koute w. Georges Casimir son ewo. Mèsi. Vwala, se nou rete 2 moun ankò. Anpil moun ap rele isit. Bon, m konprann wi mezanmi, lig nan pa fasil, men n ap mande nou pou n pran yon ti pasyans. E, alo, bonswa. Wi, Guerrier kòman w ye? Trè byen. N ap kenbe. Monchè Casimir, felisite w, ou s on ewo. E si w gade sou tout Facebook la, mwen menm m te gentan di w sa, ou s on ewo. Monchè mwen di w kenbe la, pa kite moun pran tèt ou pou al lage kò w nan lòt bagay, epi kenbe la. Monchè Guerrier, felisitasyon. Merci mon frère. Alo, bonswa. Alo? Alo? Wi, bonswa. Bese volim radyo k bò kote w la. Dakò. Wi, n ap koute w. Georges Casimir son ewo. Mèsi. Dènye moun n ap pran pou n fini. N ap pran yon dènye moun pou n fini, piske anpil moun ap eseye rele, men ou konnen, li pa fasil. E n ap pran dènye moun sa a pou n fini. Alo, bonswa. Alo? Bon, mèsi anpil. Anpil moun k aletranje k ap tèks. Bon, frè m, ban m di w yon ti pawòl. E m pa konnen ki jan n ap fè l. Gen anpil moun, vrèman anpil moun, isit kou aletranje, ki pare pou sipòte w. Nou menm nan Boukante Lapawòl, n ap fè l. Ou sot di talè a, rad ou. Ou pa gen rad. Rad yo ale piske se te an vwayaj ou ta prale e ou ta pral fè yon bon ti tan avèk manman w. Wi. E Boukante Lapawòl, emisyon sa, se emisyon ki toujou fè pwomosyon pou bagay ki bon, pou pozitif. Oke? Emisyon sa, se yon emisyon ki toujou fè bagay ki pozitif. Nan non Boukante Lapawòl, nou prale remèt ou sa. Ok, n ap remèt ou sa ki ap pèmèt ke ou menm ou achte vètman pou kapab e ranplase sa yo ou te pèdi a. Nou pa bezwen di konbyen l ye, men kenbe sa mon frè. Nou p ap di konbyen l ye, men Kenbe sa mon frère pou ka fè shopping ou, pou ka achte vètman w, achte tenis, sa m sot di talè a, ou pral gen plizyè bòt, ou pral gen plizyè mayo, ou pral gen plizyè tenis, plizyè chemiz. Paske mwen ou vle di yon pakèt bagay pou mwen. Ou vle di on pakèt, on pakèt, vrèman on pakèt bagay pou mwen. Aksyon w poze a, se pa toulèjou sa rive. Anpil fwa moun renmen wè tèt yo, men ou menm ou pa t wè tèt ou sèlman. Non. E ou te di ke tout moun ki otou de ou fò w sove yo. E de fèt, ou sove yo. Wi. Johnny, Lè misye, lè w aprann ke pitit ou a pa mouri e ke Josh vin avè l, kisa w di tèt ou? Bon, m di Bondye anpil mèsi, menm ke m te ret, alo? Wi, ou mèt pale, enhen. Wè, alo? N ap koute w. Menm ke m te rete a tout sanfwa m, m te rete a tout sanfwa m, paske Bondye te ban m fòs, li te ban m kouraj, m t ap tann 2 moun sa yo atè, m konnen fòk yo ta tere kanmenm. Paske tout, m pase tout nwit la sou waf lan. M t al dòmi bò zòn 3 zè di maten, aprè sa m leve, m al fè eskal mwen sou waf la pou m wè ki entèvansyon Semana ap fè. Epi Bondye bay tout pòtinite epi moun yo vin rann. Mèsi. Trè byen. Bon, fò m di nou, gen anpil moun nan dyaspora ki vle sipòte w. Men, sa se dyaspora. Ou pral jwenn sipò leta a tou. Paske depi w wè se mwen k antre nan yon batay mon frè, ou mèt rete tèt frèt. Eric Prévost, m konnen w ap koute n la. Èske Eric Prévost, DG Semana, ou ka ban nou ti kout fil tanpri? E oubyen yon moun voye, bon, Eric se kanmenm, ta sipoze bon konpè m, men m pa gen nimewo Eric. E Eric Prévost, e ban nou ti kout fil oubyen nenpòt moun voye nimewo Eric Prévost pou mwen. E tanpri, voye nimewo a pou mwen tanpri. Antretan m gon moun nan dyaspora k anvi fon ti pale. E alo bonswa. Alo, alo, bonswa. Wi, n ap koute w. Wi. Gon bagay m te bezwen di. Bon, istwa la, yo te kab fè istwa a vin pi bèl toujou. Nou kab fabrike yon lòt ewo. Pa egzanp, nan kolaborasyon avèk anbasad la, yo te kab jwenn yon peyi ki aksepte akeyi misye pou bay misye yon antrènman nan nivo natasyon. E misye te gen dwa al reprezante Ayiti, wi. Paske misye konn naje, men misye poko konnen bagay yo de manyè metodik. Wi, prensip de baz yo, wè. Misye te kab al reprezante Ayiti. Epi pa bliye, misye gen 20 tan, hein, misye gen 20 tan. Wi, m panse misye te kab jwenn yon kolaborasyon avèk yon peyi etranje yo. Yon peyi tankou Kiba, pa egzanp, yon koperasyon kibèn. Wi. Epi akeyi misye la pou yo montre misye naje de manyè metodik epi l al reprezante Ayiti. Ou konprann? M panse sa t ap yon bagay ekstwòdinè wi. Antouka mèsi, nou pran nòt. Nou pral rele minis spò a la ki ka fè swivi sa. Bon bagay, bon bagay. E wi, sa vle di li jèn toujou. Trè byen. Antouka, mèsi anpil, mèsi anpil. Sa yo se de lide jenyal, lide ekstrèmman enteresan. Voye nimewo Prévost pou mwen tanpri mezanmi. Eric Prévost. Mèsi anpil. Yo gentan voye l pou mwen la. E mèsi anpil, mèsi anpil. E nou pral pale avèk DG Semana a tou. E pou nou ka fè yon ti koze avèk li. Eric Prévost se un personnage très ouvert. E dayè se yon nèg ki trè sousye de travay ke l ap fè. E nou pral wè si nou te ka fè yon ti pale avèk Eric Prévost ki li menm se direktè Semana. E jan m di nou la, Eric ban nou yon ti kout fil tanpri. Paske m konnen w toujou branche Boukante Lapawòl. E siman se li k ap rele m la tou. Siman se Eric gen dwa ap eseye rele m la tou. Ok, Eric Prévost gen dwa ap eseye rele m la tou. Eric Prévost gen dwa ap eseye rele m la tou. E monchè, mwen se sa m ka di, mèsi. Mèsi. Jisteman, nou jwenn direktè Semana a, e bon, m pa konn si deja l ap koute emisyon Boukante Lapawòl. Menm si m konn se yon oditè fidèl ou ye. E kouman w ye frè m? Alo? Wi Guerrier m la wi. Kouman w ye? N ap kenbe Guerrier, n ap salye tout oditè Boukante Lapawòl yo. M konnen w t ap tande. M pa t non, m te nan yon ti rankont la, e sa fè nou pa t ap tande emisyon an aswè a. Monchè, mwen gen avèk mwen la e Josh Casimir. Wi, trè byen. Ki t ap eseye ban nou resi a, ki t ap eseye eksplike nou kouman jounen an te ye, kouman aprèmidi sa te pase. Epi m di tèt mwen ke gen anpil moun k ap fè de demand la ki di, bon, yo estime ke se on ewo e de fèt aksyon misye poze a se on aksyon ewoyik li ye. Epi m di, enben, ban m fè on ti pale avèk DG Semana a, Piske tout moun ap pale de ankadreman e sesi a tou lè nivo, e ou menm ou te gen enfòmasyon yo tou, ou konnen sa k te pase a, m di ban m pran yon ti detay nan men w pou 2 minit. Wi, Guerrier, kòm san dout Jòj di w li, e aprè midi a nou te fè yon bon ti rankont, li menm a papa timoun nan 3 zan, plis avèk prezidan sendika maren e kapitèn nan zòn nan lil de Lagonav. Nou te fè yon bèl rankont, okontrè demen Antre 10 zè 30 e 11 zè n ap genyen yon rankont avèk majistra Lagonav la ansanm avèk delege depatmantal Lwès la e nan Semana. E touswit aprè, n ap gen pou n resevwa Jòj kote ke Deja ou wè sou tout rezo sosyo, tout Ayisyen estime ke se yon ewo, fòk nou ta ka dekore li, fòk nou te kapab ba l yon plak donè, e fòk nou ta kapab akonpanye li. E fòk nou di w ke depi lè nofraj la, lè nou tande enfòmasyon sa a, nou te deja anvizaje sa, nou te deja ap gade kòman n kapab patisipe, swa nan fòmasyon l, swa nan ankadre l enpe plis, swa vin rann Jòj yon plonjè, yon moun ki konn naje pwofesyonèl. Ebyen, tout sa yo anvizajab, nou mete tout sou tab la, nou kòmanse diskite, n ap gade pou n wè èske se isi l ap pran fòmasyon nan Federasyon Ayisyèn dè Spò Akwatik oubyen se nan peyi Kiba ou ki kote, n ap gade pou n wè. Men sepandan, se ke nou estime ki enpòtan pou nou di jodi a, se ke aksyon ewoyik de Jòj la, fòk nou gade li nan yon sètèn valè k ap pèdi, sa n ta ka rele benevola. Sètadi ke nou kwè ke aksyon sa a, nou dwe ankouraje l. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Leta ayisyen dwe ankouraje valè, Leta ayisyen dwe akonpanye dè jèn k ap fè dè eksplwa nan yon peyi osi difisil. M panse ke li te enpòtan. Nou te pale avèk prezidan an, nou te pale avèk premyè dam nan, okontrè, biwo premyè dam nan gen yon ti kontribisyon piti kou l ye ke yo menm vle pataje avèk Jòj, pou paske w kapab remake, m pa konn si w wè imaj yo, tout bò ren Jòj plen avèk mak kote sentiwon l t ap mare 2 moun, kote l te mare 2 moun yo, yo chak yon kote pou l te fè plis de 13 è tan ap naje avèk yo a, ebyen li te li gen anpil blesi, ebyen pou l ka panse, pou l ka petèt rekipere l un petit peu aprè sitiyasyon sa a, ebyen gen yon kontribisyon de la première dame, madam Martine Moïse ki pèmèt ke Semana dè demen ap bay pataje avèk Jòj e nou menm nan Semana n ap anvizaje pou wè kòman, ki kote nou kapab travay avèk Jòj, kote l ta kapab itil sou lil la nan kad travay de sovtaj etsetera poukwa pa e nan kad osi fòmasyon li menm tou. Se sa. Antouka, mèsi anpil. Mèsi anpil, Eric Prévost. N a genyen pou n fè yon ti koze ankò. M ap kite w retounen nan rankont lan, men semèn pwochèn n ap genyen pou n pale toujou nan dosye sa sou sitiyasyon jèn gason de 20 tan. E mèsi tou paske nou pran sa a kè nan nivo Semana. Mèsi pou tout akonpayman ke nou swete bay Josh Casimir. Mèsi DG, a byento. Mèsi Guerrier, mèsi tout oditè, oditris pou kète lapawòl. Mèsi. Vwala. E bon! Gen yon bann moun nan dyaspora a ki swete bay sipò pa yo, paske yo estime ke aksyon sa se yon aksyon ekstraòdinè. E kisa m ka di moun sa yo, Josh oubyen John, kisa m ka di moun sa yo? Ebyen. Oubyen n ap kite Josh pale pou tèt li, Josh? Bon, wi. Kisa, kisa, de moun ki vle sipòte w, ki vle bay yon ti sipò avèk ou, ki vle fè yon jès avèk ou, kisa w ka, w ap di moun sa yo? Bon, ankò m te ka di lekòl la an premye. M ta renmen ale pou m tèmine etid klasik mwen. Bon bagay. Pou m ale nan inivèsite. E pandan ke m lekòl lan pou m ta ale nan yon kou pou m kapab naje pi plis pou m te ka ede pèp mwen an. Èske kilè w ap aprann mwen naje? Paske m se yon nèg ki konn fè laplanch. M ka sot Jeremi m vin la, men an laplanch sèlman hein. Wi. Men si w mete m sou fas, m p ap ba w manti. Men nan sou do a, m p ap ba w manti, m ap soti Jeremi san m pa fè mouvman hein, vag la k ap pote m. Wi, wi. E Ou sot bay premye prensip yo la. Bon m gen 2 moun. M ap pran 5 moun nan dyaspora. 5 moun nan dyaspora. Pa plis. Alo bonswa. Guerrier. Wi frè. Monchè, bon m kenbe kè pou m pa kriye, ou konprann? Non, pa fè sa. Anpil emosyon, m konn sa. Anpil emosyon. Non, non, non. E, patnè m, zanmi frè m, frè m, konpliman pou depi lè ke m te wè foto a, m poste l, mwen di ke Marine Haïtienne ta sipoze, Leta ta sipoze ankadre misye, foure l anndan, voye l al lekòl, epi, waw, epi pou Marine Haïtienne te ka, te ka kenbe misye. Mwen menm, bon mwen menm, Guerrier, mwen menm mwen prè, mwen prè pou m peye, pou m peye le, le, fen, fen etid misye, mwen menm. M prè pou m fè sa pou misye. M prè pou m fè sa. M ap ba w kòdone m, mwen prè pou m fè sa pou misye. M prè pou m fè sa pou li. Ok. Mèsi, mèsi. Monchè sa fè anpil plezi man. M konprann emosyon yo. Paske mwen menm tou m te genyen, m te genyen tou. Mèsi. Ok, so, bon, mwen, m ap ba w, ou gen telefòn mwen deja Guerrier. M ap rele w, m ap rele w demen maten. Epi, Nan lekòl misye, bon, nan ki klas misye rive, rive, Guerrier? Nan ki klas ou rive, Josh? Nevyèm. Nan nevyèm. 1 an lekòl pou ou zanmi m. M ap peye 1 an lekòl pou ou. Leta pa bezwen peye l, leta ap fè lòt bagay yo pou ou men m ap peye 1 an lekòl la pou ou frè m. M ap fè sakrifis la. M ap peye l paske sa, sa w fè a la frè m, a vrè di, bon, a vrè di m pa konnen, m pa konnen si, si sa, si sa ke w fè a la, si n pa ka pran konsyans de sa pou n avanse, bon, nou p ap rive nil pa. Bon, men m ap fè l, m ap fè l pou ou frè m. M ap fè l pou ou, bon, m pral sakrifye vi m pou ou pou m fè 1 an peye l pou ou. Mèsi bro, mèsi, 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 mèsi. N ap pran yon dezyèm moun ki toujou nan dan dyaspora. N ap pran toujou yon lòt moun ki nan dyaspora. E alo bonswa. Wi. Bonswa. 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 Wi, n ap koute w. Mwen jis anvi fè yon ti, pa yon entèvansyon non, alò m te jis bezwen gen enfòmasyon de Casimir, jis pou m te kapab fè, bon, yon jès a li menm. Mwen voye yon mesaj, m pa konnen èske ou ka voye. Monchè, m ap bay, m ap ba misye nimewo telefòn ou, paske m ap remèt li nimewo telefòn ou, li menm tou l ap voye yon tèks pou ou, paske m wè nimewo a. Ok, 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 mèsi byen. Dakò, dakò, ok, mèsi. Ok. N ap pran yon lòt moun ankò, e toujou dan dyaspora, paske fò m di nou, sa pa rive souvan, e emisyon yo chanje sou nou, men, e monchè, e Casimir ban m di yon ti pawòl, ou wè tout jès moun yo ap fè la, kit se Boukante Lapawòl ki fè l, kit se de moun, men dan tou sa ki dwe make w, se sa w ye jodi a. Se li k dwe make w, se sa w ye jodi a. Alo, bonswa. Bese volim, bese volim aparèy ki bò kote w la, mon frè. Oditè. Bese volim aparèy ki bò kote w la. Bese volim aparèy ki bò kote w la. Wi, bon m bese l, Guerrier. N ap tande w, n ap tande w. Ok, bay misye telefòn mwen, di pou misye fè kontak avèk mwen, mwen m ap voye yon patisipasyon pou misye. Paske m vrèman sa frape trè fò e mwen menm m pran sa a kè, m ap voye yon bagay pou misye. Bay misye nimewo ou wè k moute sou telefòn ou an, fè l rele m. Jisteman, vwala, nimewo a monte, n pral fè sa. N ap pran 5 moun, n ap pran 5 moun pa plis. Alo, bonswa. Bonswa, bonswa mesye Guerrier, kòman nou ye? M anfòm frè m e ou menm? Ok, monchè n ap kenbe, n ap kenbe. Monchè, m pa, m t ap eseye rele depi lè w t ap di Casimir s on ewo a, bon, m pa t gen tan pase. Ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l. Wi men m ap di l kanmenm paske li ret on ewo deja. Monchè, m panse ke nou ka eseye, nou ka eseye pran kontak avèk Casimir, men pou kesyon lekòl la, m panse leta te ka rezoud pwoblèm sa, dans la mesure où nou gen gen lekòl leta, m pa, m pa, m panse misye kapab rantre nan nan lekòl leta paske li gentan nan dezyèm, li gentan nan nevyèm, si misye antre nan yon lise, li kapab, li kapab respekte prensip yo pou l fin fè klas la nan yon lise. Aprè sa, wi, wi, w ap di yon bagay? Ou mèt kontinye. Wi men aprè sa m panse e sipò yo tankou jan ou fèl deja bon se vrè ke ou pa vle moun konnen e sipò yo pou kontinite yo misye bezwen sa yo misye bezwen yo anpil men e ce qui est sûr c'est que m panse nan menw misye ye a gen bagay ou ka fè men sof ke sa ke m repwoche gen de bagay gen de kontak wap fè m panse se yo ki te vin te dwe vin jwenn ou sa vle di Se leta ki te dwe vin jwenn ou se pa ou ki te dwe al jwenn leta paske misye son ewo se peyi a li itil sove de vi sa vle di se de se plas leta l pran se travay semana l fè donk m panse se leta ki te dwe vin jwenn misye olye ke se ou kap fè demach yo pou leta vin jwenn misye. Antouka ou konnen sa trè sansib pou nou tou nou menm nou pap kite anyen pase Depui fè a rive nap fè swivi an paske la gen anpil emosyon mwen lè map lè mesaj la vin jwenn mwen e ke yap palem de bagay la mwen di sa trè enpòtan m paka kitel pase konsa alo bonsoir. Guerrier, Koman w ye frèm? Map di w gran bonsoir e map salye Valestin tou kòm ou te di Casimir ou se yon ewo e Mwen vle felisite misye pa rapò a tout sa misye fè e inisyativ li e pou l kapab arive moun sa yo, mete moun sa yo deyò nan mitan lamè a. M pa konnen si w ap tande m Guerrier. N ap tande w, n ap koute w. Ok. yon pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo sakrifis li ye, Guerrier. Men, antanke yon diver, mwen menm, gen kèk ti eksplikasyon misye manke bay, kèk ti prensip. Antanke nou bezwen ankadre misye, antanke yon moun ki fè yon sipèb Radio Mega. sakrifis pou mete kantite de moun sa yo deyò, pou sove vi moun sa yo, fè fanmi sa yo kontanple vi moun sa yo ankò ki reviv yo, li ta pi bon si ke gen yon mwayen, yon fason ki pi senp, yo ta ba misye yon teknik pou misye ta konprann lamè plis. Paske lamè a, se pa sèlman tonbe ladan l, pran yon moun sove l, li gen teknik ladan l. Jisteman, se sa yo, se sa yo m panse ki enpòtan e ke nou n ap eseye travay sou li pou n wè si gen lòt bagay ki ka vini nan jou k ap vini la yo. Bon, mesye m pran, ban m pran vrèman dènye moun sa a, paske m gentan pran plizyè moun deja. Alo, bonswa! Mwen menm, mwen menm kap pale avèw la, mwen nan, mwen nan dyaspora, mwen menm, mwen soti nan nò, mwen yon nèg ki soti nan gran mitan labadi, kote ou konnen touris, bato touris yo soti. Sa vle di ou menm tou se yon nèg ki konn lanmè byen tou. Sa vle di ou konn anpil bagay nan kesyon lanmè. Alo, bonswa. Bonswa Guerrier map koute radio a nan zòn New York Brooklyn New York e Casimir monchè ou son ero e mwen vrèman e ap e apresye ou dimwens respekte sa ou te fè pou te kapab ede jèn yo silvouplè mesye Guerrier m pa konnen si gon mwayen pou m te kapab pèmèt m te ka kontribye paske mwen menm m pa konnen si si ou itilize afè cash app ou dimwens Zèl bagay sa yo pa Monchè misye wè m seleksyone moun yo misye ap misye ap ap voye yon tèks pou ou kanmenm lap voye yon tèks pou ou lap voye yon tèks pou ou paske li gen li gen nimewo telefòn ou an epi ou menm jan w di an e wap eseye kanmenm nan nivo paw sipòte misye fò m di w ke se. Yon dènye bagay m tap di. Wi. E lòt lòt moun yo mesye Guerrier m pa konnen si ou panse l enpòtan si w te ka envite yo tou m pa konnen paske. Jisteman, la m gen papa pitit la, m gen demwazèl la m ap envite byento. M ap eseye jwenn demwazèl la, m ap jwenn lòt mesye a tou. Mèsi. Mèsi anpil. Vwala. Mèsi. Bye bye Casimir. Vwala, oke. Bon, nou fin pran moun paske pa bliye mesye gen lòt sijè n pral eseye pran la. Mesye, men nimewo telefòn yo Casimir m remèt ou la a. Oke, w ap tèks moun sa yo. Oke, men nimewo yo. W ap tèks yo. Gen anpil lòt moun k ap rele. Ou konnen moun bezwen, moun toujou bezwen nimewo. Men, ou wè, yo pral tèlman gen anak tou. Anak la vle di ke de moun ki pral brase w, ki pral monte fo fim pou l kapab fè de bagay. Mwen m pa ta renmen konsa. Si nou gen yon nimewo WhatsApp ke nou pa pran apèl sou li, moun nan ka tèks sèlman. Èske sa posib? Yon nimewo nou ka resevwa WhatsApp sèlman. Hein? Wi, m genyen l. On nimewo ka pran WhatsApp sèlman. Li, èske l fonksyonèl la kounya? Wi, wi. Moun nan ka voye tèks pou ou. Ok? Dyaspora ka voye tèks pou ou si l ap fè yon sipò tèks. Pa apèl non. Paske depi w pran apèl, w ap gen pwoblèm. Paske w pral jwenn moun ki menm pral ba w randevou tou. Ou wè sa m di w? Paske plen moun sa yo atè a la. Wi. Kòman n vle fè sa mesye? E nou k pou di m. Fè l fason an, menm fason sèlman tèks la. Wi, paske gen de moun ki pral rele w nan telefòn k ap di w monchè, m ap ba w yon lajan, ban m ba w randevou tèl kote epi pa janm antre nan lojik sa. Non. Ok, pa janm antre nan. Bon, pou m fè l pi byen, èske m mèt bay nimewo e Johnny? Wi, ou mèt ba li. Ok, n ap bay nimewo Johnny pito. Ok, k ap pèmèt ke moun yo kapab kominike avèk Johnny pa WhatsApp, pa sms. Se a Johnny y ap kapab kominike. Ok. E Johnny bay nimewo a? 47 20 05 43. Ou ba li twò vit, mon frè. Sa vle di lè moun nan ap pran nimewo a, fò w pran sanw. Ale dousman. 47 20 05 43. Rebay li ankò yon dènyè fwa. 47 20 05 43. Patwon, ban m yon mizik ki make Ochan pou m voye pou Josh Casimir. Tankou l di, li pa t janm imajine ke non l t ap site konsa. Patwon, ou se yon gwo gason wi, pa okipe moun tande. Sa vle di ke ou se sa w ye a. Wi, wi. Si w pa dakò Josh Casimir, rele tèt ou Guerrier Henry. Hein, ou dakò, w ap kenbe Josh Casimir? M ap kenbe Josh Casimir. Paske se pou mwen l ye. Se pou mwen l ye. E m fè non m jodi a. Wi. E ki konsèy w ap bay lòt jèn gason, jèn fanm anndan peyi a? Lajenès, ki konsèy w ap bay jèn yo? Bon, m ta renmen pou yo ale lekòl, pou yo aprann, demen pou yo ka itil peyi a. Ale lekòl pou li kapab, pou n kapab itil peyi a. Tripotay lakay, fèmen pou nou, fè yon ti fèmen li. Tripotay lakay, bon, tripotay ou konnen, jan n ap fè ba nou. Tripotay lakay, gen sipò pa l pou l bay tou. Pa pran apèl, di pa resevwa apèl menm. Mete l sou silans, pa di m, se dyaspora a k ap ba w sipò, lòt moun k ap bay sipò, y ap voye tèks mesaj, oke. Si moun nan gen sipò, w ap ba l nimewo moncash ou, l ap mete moncash. Men pa pran apèl. Pa pran apèl menm. Si moun nan vle fè sa tout bon vre, l ap fè l pa moncash, l ap di se pou Josh Casimir, oubyen l ap fè transfè pou Josh Casimir. Men malerezman Casimir pèdi tout pyès li, li pa gen pyès menm prèske tout kounya. Tout pyès ou prèske pèdi? Non, m pa gen anyen menm. Wi, tout bagay li prèske pèdi, li pral eseye refè sa. Antouka, mèsi anpil, mèsi, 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 mèsi. Lè ou menm ou pral nan lanmè? Depi a ki laj ou kòmanse pral nan lanmè? 10, 11 an. Kiyès ki te kòmanse mennen w nan lanmè? Paske ou pa ka al pou kont ou. Non, pou kont mwen m ale. M fè eksperyans pou kont mwen. Sa vle di ke, men ou abite Zabriko, se yon zòn ki tou pre lanmè? Wi. Non. Ok. Li pa pre lanmè ditou? Non. Men lè w pral nan lanmè konsa tou piti, kisa paran w konn di w? Bon, li te konn toujou di m piga m ale pou m pa mouri nan dlo an. Men lè w ale, w al pou kont ou, men w ale avèk lòt ti zanmi w, etsetera? M al pou kont mwen, pou lè yo poze yo kesyon, pou yo pa di m t ale pou l pa bat mwen. Ok. Lè w al nan lanmè a, sa w al fè a 10, 11 an? Bon, m te toujou renmen dlo an, m te toujou renmen naje. Ok. Lè w naje, pa egzanp, se pou plezi, w ap fè ti jwèt ou nan lanmè a pou w naje? Wi, wi. Ok. Kounya, apati de ki laj ou pral kòmanse rete nan lanmè a pou w ap fè de eksperyans? Nan ki laj ou vrèman kòmanse demare nan fè eksperyans ou nan lanmè tout bon vre? Dans un premier temps, se te jwèt, men kounya, lè w, èske 12, 13, 14, 15 an, ou te toujou kòmsi pral nan lanmè? Radio Mega. Wi. Ok. Ou mèt kontinye pale, mwen w ap di m yon ti bagay. Ann ale, ou mèt pale. A 16 an, m te toujou pran ekilib. M te pran ekilib mwen a 16 an. Sa w rele ekilib la pou moun ki ta renmen konn naje? Ekilib nan lanmè vle di kisa? Se ale kote ki lwen, kote pye m pa ka touche. Mwen te konn ale. Men lè w rive kote k lwen yo, èske w pa pè? Hein? Non. Ok, men lè yo wè w nan lanmè a, moun wè w nan lanmè a, sa lòt ti zanmi w di w, yo wè w ap naje, w ap fè ekilib, sa yo di w? Yo te ban m yon ti jwèt non ki rele Rambo. Yo te toujou di kòm se Rambo w ye, ou pa pè anyen, degaje w. Paske ou pa t janm konn pè ou menm? Ditou. Ok, eksplike moun yo kijan yo fè ekilib nan lanmè. Radio Mega. Bon, lanmè a li menm, Se yon gwo bagay. Depi w ladann ou deja ladann deja men pa fè kè sote. Depi w fè kè sote, Sa vle di premye bagay lè w nan lanmè piga kè w sote. Wi. Ok. Dezyèm bagay? Dezyèm bagay se mete entèlijan w deyò. Depi w kapab rete sou pedal senpman w ap alèz. Kisa w rele pedal la? Pedal lan ak pye w ou fè mouvman yo. W ap jwe pye w se kòmsi yon bisiklèt ou t ap pedale. Bisiklèt egzakteman. Ok, ok. Lè konsa tout kò ap rete sou dlo a? Wi. Ok, sa vle di depi w ap pedale, w ap bat pye w, men pa fè l vit. Bon. Paske m wè gen de moun dèfwa konn tonbe lanmè k ap voye men, ou pa dwe fè sa. Non. Se rete poze. Poze kè kal. Ok, menm si w pa konn naje. Menm si. Èske se moun ki konn naje yo ki rete kè kal la oubyen ki tip de moun? Men tout moun dwe rete poze. Se moun ki konn naje. E moun ki pa konn naje ki tonbe nan dlo menm? L ap fè gwo mouvman. E gwo mouvman pou l pa fè? L ap fè l rapid. E l pa dwe fè l rapid. Li pa dwe fè l rapid. W ap bouke vit, w ap koule. Ah! Se bouke a k fè w koule pi vit. Wi. Ou vin pa ka pran souf, ou vin pa ka respire byen ankò. Ou pa gen rezistans ankò. Ou pa gen rezistans. Ok. Lè pa egzanp yon nèg ou desann anba lanmè a, epi tèt ou koule anba lanmè a, konbyen tan ou ka fè anba lanmè a konsa? M ka fè anviwon 1 minit, 2 minit. Ah ok. Men lè sa a, ou kenbe sou respirasyon w, kenbe souf ou? M kenbe l. Èske je w ouvè anba lanmè a? M kapab ouvri l wi, sa pral depan. De kisa? Sa vle di ke gen moun dlo sèl lan, li pa ka ouvri l ladan l, l ap fè l mal. Ok. E ou menm, sa k fè w ka ouvè je w? Paske m abitye ansanm avè l. Wi, se sa. Abitid la ap fè sa e trè byen, m konprann sa. Di mwen, e depi kilè w ap viv Pòtoprens? M ap viv Pòtoprens depi 2000, depi 2011. Depi 2011 w ap viv Pòtoprens. Wi. W al lekòl, non? Wi, m ale. Pa rapò de fonksyonman peyi an, m te oblije pa t kontinye. Ki rezon k fè w pa t kontinye? Èske se pwoblèm lajan oubyen se ki kalite pwoblèm ki fè w pa kontinye? Di nou tout verite a. Radio Bon, Mega. Mwen te kontinye, lè pou m t ale konpoze, mwen pa t jwenn lajan pou m t ale, mwen te tou pèdi egzamen an. Nan ki klas ou rive? Nan nevyèm. Nevyèm ane fondamantal. Sa vle di w tou pa al konpoze. Wi. Lè sa a, ki ane l te ye? Ane 2019. 2010. Depi 2019 ou pa al lekòl ankò? Wi. Ok, kounye a ou pa al lekòl, sa w fè pou w fonksyone piske w ap viv Pòtoprens? Se vre ke ou viv kay kay John? Kay kiyès ou viv Pòtoprens? Non. Ak kiyès w ap viv Pòtoprens, ou t ap viv Pòtoprens? Avèk matant mwen, men m te toujou ale nan konntenè. Ok, sa vle di ke w ap travay nan kesyon konntenè? Wi. Ok. Men, pwoblèm ekonomik fè ke ou pa ka kontinye lekòl. Egzakteman. Èske w te konnen ke apre sa w fin fè dimanch lan, ou pa ka gen pwoblèm sa yo ankò? Ou te konn sa? Non, m pa t. Ou potko janm konn sa? Non. Enben m di w sa aswè a wi. Enhen. A fè kòmsi pwoblèm ou pa ka peye lekòl la, bagay sa pa egziste ankò. Paske w vin yon lòt moun. Se yon evenman. Se yon deklik. Deklik la kisa l ye? Se yon bagay ki pase. Kaw! Epi ki sote nan lavi w epi w leve. Epi lè w gade, en, yon grenn alimèt ki pase. Epi w di men dife a, m tou ale. Menm jan avèk yon brikè. Yes. E sa k rive w la a? Sa vle di ke si w te gen ti pwoblèm pou w peye lekòl, sa p ap janm rive w ankò paske dimanch 16 la, se de jou sa a nou pral pale jisteman, se jou sa a lavi w pral chanje. Di mwen, eksplike m kijan, kòman planifikasyon te fèt pou te vwayaje a, ban nou tout bagay onèt, depi ki nan ki moman ou konnen w pral vwayaje jiskaske w rive sou bato a. Eksplike nou sa. Bon, mwen te gen manman m. Mwen gen manman m ki an pwovens, l ap viv an pwovens. Li te fè yon chabon, men moun ki pi gran yo pa la, se mwen menm ki la. Ok. Paske m toujou, m toujou bwav. Konbyen pitit manman w genyen pandansetan? Manman m gen 7 pitit. 7? 7 pitit. Ou se premye a oubyen dènye a? Twazyèm. Ou se twazyèm timoun. Ou mèt kontinye. Wi. Kounye a, bon, mwen gen kouzen m ki fè konntenè. Kounye a, m t ap rete nan travay li an e m t ap tou rete ansanm avè l isit. Ok. Sa se nan yon lòt faz. La, m pa a matant mwen an ankò. Ok. Kounye a, se li menm m ta pral jwenn. Ok. Men parapò ke manman m malad, se mwen menm pou k oblije ale pou m al vann chabon an pou li. Ok. Kounye a, m te jis di kouzen m m ap desann Lagonav. Kounye a, li di m konsa, l ap voye m yon moun ale depoze m sou waf. Kounye a, machin nan vin pran pàn. Kounye a, li fè moun nan ban m kòb, mwen desann Karyès. Men avan sa tou, John rele m nan telefòn, li te mande m kilè m ap vini. Kounye a, mwen di l m ap vini tèl lè, li di m èske m kapab pran bebe pou li. M di l ebyen pa gen pwoblèm, ou pa bezwen vwayaje vin Karyès, m ap mennen l pou ou egzat. Paske ou rekonèt mwen e sitou ou fè 2 pitit ansanm avèk manman m. Kounye a li di ebyen oke, pa gen pwoblèm, pran swen l pou mwen, ba l ti dlo pou mwen. Ou konnen se yon timoun piti, jis mwen pa t abitye, m pa t gen eksperyans de sa yo. Ok. Non, ou di ou pa gen eksperyans la, men ou gen mennaj. Wi. Ah, eskize m. Ti pa chat. Ti pa chat. Ou mèt kontinye. Wi, wi. Kounye a, mwen vini, machin mete m atè, mwen antre nan waf lan. Kounye a, batiman twò chaje, mwen pa ale ladan l. Kounye a, te gen yon bato ki vini ki te deja pote yon kamyon, plis lòt machann madan Sara yo, ou konnen se moman aktivite, moman fèt, bagay yo te anpil. Kounye a, mwen di non, mwen pa pral ladan l, li chaje twòp. Men yo di m gon flyboard dèyè a k ap vini e m wè tèt li ap parèt, kounye a m tou oblije rete tann li. Ok. Kounye a, mwen moute nan flyboard lan ansanm avèk Bebe. Mwen ekri non m nòmalman nan lis lan. Mwen ekri non Bebe ladann tou. An sa vle di gon lis ke se leta bay pou moun ekri non yo pou yo konnen kantite moun k ap vwayaje a. Kantite moun k ap vwayaje a. Sa bon, sa bon, sa bon. Wi, egzakteman. Mwen menm se yon nèg ki entèlijan, m ap gade tout bagay. Flyboat lan pote 20 moun. Ok. Men li te pote, li te pote chaj tou. Ok. Menm frizè l te gen ladann, li te gen yon frizè ladann. Ok. Kounye a m moute, bon, m wè se yon ti flyboat piti, nan kè m m ap gade. De fèt ke m gade, paske mwen wè l gen 3 motè, m oblije mete telefòn mwen disponib, m ap kontwole ki kantite minit l ap kouri. Men li deplase avèk 5 è, 5 è 20. Li deplase avèk 5 è 20, li fè 15 minit ap kouri, li koule avèk 5 è 35 nan kanal. Ok. Èske w te santi bato a pral koule oubyen se lè l koule a tout moun sote? Radio Mega. Se lè l koule a tout moun sote. Lè l koule, kisa w fè piske w gen yon timoun ki bò kote w? Timoun nan te sou ou oubyen l te bò kote w? Timoun nan te sou mwen, m mete l chita nan fant janm mwen. Ok. Kounye a, lè bato a koule, sa w fè? Mwen kenbe l avèk yon men, mwen kenbe telefòn mwen, petèt mwen te ka fè entèvansyon pou m rele moun atè. Lè w eseye fè kout fil, kisa k pase? Non, mwen pa t gentan fè anyen paske gon gwo dam ki te nan bato an, li di li p ap mouri pou kont li, fòk li mouri ansanm avèk pitit lan. Kounye a li pran l nan men m, li desann. Non, ki rapò timoun nan te gen avè l? Bon, m pa konnen, kapab, bon, gen moun ki di se transpò lanmò ki fè sa. Kounye a mwen menm mwen lage telefòn nan nan dlo, m oblije koule dèyè timoun nan. An, timoun nan te gentan lage? Wi. Mwen koule dèyè l, mwen pran l. Ok, lè w fin pran timoun nan? Mwen pase moute ansanm avè l, mwen menm m gen rezistans, m rete toujou m kenbe l avèk yon men anlè pou lam nan pa fwape nan vizaj li ankò, pou l pa ankò lach nan men m. Lè m di w lach lan, pou l pa mòl nan men m nèt. Lè sa l gentan 5 è e 5 è 30. 5 è 35. 5 è 35. Kounye a, lè w rive, lè timoun nan nan men w, lè w ap gade pa egzanp nan tout lanmè a, kisa w wè? Kisa m wè? M deja ladann deja. Non, e lòt moun yo, kote yo ye? Tout moun, tout moun nan lanmè? Tout moun nan lanmè. Ok. Men lè w ap gad tout moun nan anviwònman, sa w wè? Dekri n, prezan, montre nou sa k ap pase anndan lanmè a lè bato a chavire a. Bon, lè bato a chavire an, sa vrèman fè m lapèn. Men. Di nou sa w wè, sa w, pandan w kenbe timoun nan w ap gade sa w wè. M wè se moun k ap koule. Yon pati moun pran bagay pou yo kapab sove tèt yo. Kounye a m kenbe timoun nan avèk yon men anlè. Gen yon sitwayen ki te deja sou yon do m. Mwen di sitwayen an ede m kenbe timoun nan pou m kapab sove yon lòt vi pou m wè ki entèvansyon pou m te ka fè pou m te kapab ede moun yo sove vi yo. Kounye a pandan ke m ba l kenbe l, mwen arive rele matmwazèl lan, m fè l sin, li mache kontre ansanm avè m sou galon an, mwen k al pran l. Kounye a wout ki sou li an, mwen retire l, mwen mare nan manch galon pa l lan, mwen mare nan manch galon sitwayen an. Sitwayen an te gen yon sentiwon nan senti l, mwen pran sentiwon an, mwen mete l nan senti m. Mwen pase l kòm yon may chèn. Mwen pase l konsa, epi tou yo dèyè m, mwen vin tounen, mwen vin tounen yon flaybòt pou yo kounye a, mwen k ap remoke yo. Ok. M ap remoke yo, m kontinye naje ansanm avè yo. Men, lè w chwazi moun sa yo, ou pa gad dèyè ankò? Bon, Mwen gade. Kote lòt moun yo menm? Lòt moun yo, genyen ki fè entèvansyon, yo ale. Men genyen k mouri nan wout, men sa k te devan m yo, yo deja koule. Prezans mwen. Ooh, w ap gade yo k ap koule, ou pa ka fè anyen pou yo. M ap gade yo k ap koule, m pa ka fè anyen pou yo. Ok. Epi, aprè, sa k vin pase? M kontinye ansanm avèk timoun nan. Kounye a, moun ki te ede m pote yo an, yo di m yo grangou e yo swaf dlo. E de menm mwen menm tou. Non, lè yo di yo grangou a, vè kilè l ye la kounye a? Yo di m yo grangou espas setè, uitè. Lanmè kòmanse fè nwa? Wi. Yo di m yo grangou. Chans pou mwen, mwen jwenn yon sak. Lè m, pandansetan ke m ap naje an, lè m jwenn sak lan, mwen deboure l, m foure men m anndan l, mwen jwenn yon sachè nwa ki gen 4 mango ladan l. Kounye a m ba yo chak la youn nan mango a. Men te gen yon sitwayen ki te sou yon sak pou kont li. Yon sitwayen ki te sou yon sak pou kont li. Mwen ba li youn nan mango a tou, ou konnen dlo sèl lan pran nan mango an. M vin pa ka manje l, kounye a m oblije manje po mango yo. Ou manje po mango yo. Wi. Apre sa, sa k vin pase? Ou kontinye ap naje toujou? M kontinye ap naje. Men se mwen menm k ap fè tout entèvansyon. Ok. Gon sitwayen ki nan dlo a ki sou yon sak pou kont li, men se Etazini l sòti, li pa konn mouvman lamè a byen, men se sèl sak lan l kenbe. Lè l pran kranp, m fè l pase pa devan m, m foure zong mwen nan po l, m blese l. Paske lontan, m toujou konn tande y ap di, depi w gen kranp nan lanmè. Se pike pou yo pike w. Pike pou pike. Depi w gon bagay nan men w, ou ka senyen pou senpman. Wi, wi, wi. Venn yo ap dilate, eksetera, epi san ap sikile mye. Egzakteman. Yo toujou di sa. Wi. Moun ki dèyè m yo, yo pran kranp. Men yo di se mòde pou m mòde yo, men m pa ka mòde yo. M ap naje a yon men m pase men m pa dèyè konsa, m ap chache kote yo di, y ap di m men kote yo gen kranp lan, epitou m foure zong mwen, m blese yo. Ok. Men mesye sa ki, mesye sa ki te sou sak la li menm kote l? Li la. Ok. Kounye a la, sa k vin pase? Ou kontinye ap naje? Wi, m kontinye ap naje. Pandan ke m ap naje, mwen di konsa, mwen p ap mete tèt sou Karyès. M ap mete tèt sou Lagonav paske se Lagonav ki gen flaybot. Si y ap vin chèche m, y ap jwenn mwen nan wout. Pandan m mete tèt sou Lagonav. Men tout lè sa, vè ki lè li ye kounye a? Kounye a l ap antre nan 10è, 11è. Kounye a pandan m mete tèt sou Lagonav, m ap rive Prezile, gon briz ki vin leve nan lamè a, plis ou konnen depi gen briz gen kouran. Kounye a li vin rale m tounen ankò. Lè m ap fè entèvansyon, m mete tèt mwen sou Karyès, men se pa Karyès pou m ta antre egzakteman non. Men m ap, depi kouran ap mennen w, mete tèt sou Karyès, li kapab lage w mouri. Kounye a, m tou ap kontinye pou m antre mouri. Kote ki pre m? Kote ki pre m? Paske depi w nan dlo a, se kote ki pre w ap chèche. Trè byen. W ap chache tè. W ap chache tè. Kounye a, nan demen si Dye ve, a 10 è, y a jwenn nou pi ba Pyè Payen. 10 è di maten? 10 è di maten. Non men 6 è di maten kote w te ye? Èske nou pa janm dòmi? Non. E moun yo, yo pa dòmi tou? Non. Sa nou t ap fè nan lanmè a la? N ap naje pou n sove tèt nou. Kounye a, ok, lè l vin jou, sa w di tèt ou? Lè w wè l jou, ou poko ka wè bato, sa w di? Bon, m ap priye Bondye. M di, depi m pri konsa, li mèt se moun k ap peche yo, yo ka wè m oubyen yo konnen se pre plaj m ye. M di, mèt se moun k ap vire sou flaybot yo, y a wè nou, y a pran nou kanmenm. E timoun nan pandan tout tan sa a? Li sou do nou. Li pa kriye, li pa. Li pa kriye. Ok. Se sèl yon kranp li pran, m gentan santi ke se kranp lan li pran, m wè l detire pye a tou dwat. Mwen pa blese l, senpleman m manyen l fò ladan l, m tòde l. M wè l pa kriye ankò, l tou dòmi. Li dòmi sou dlo a? Li dòmi. Nan ki moman, pandan tout nannuit lan, ou di tèt ou ou mouri? Nan ki moman? M pa t janm di tèt mwen m mouri. Si m te mete ide pè nan tèt mwen, bon, m te kapab dekouraje tou, m lage kò m. A 10 è kounye a, kiyès ki premye, se ou menm ki vin sou tè pou kont ou, oubyen se ou kwaze yo kwaze avè w? Nou potko rive sou tè. Pandan m ap rale moun yo, kounye a matmwazèl lan, m fè l apiye sou patnè an, ou konnen s on galon wouj ki nan men l. M fon entèvansyon, m leve galon an anlè pandan flaybòt lan ap chache nou. Epi tou m wè l tèt li vin sou mwen. Kounye a m di, m di, m sove. Lè m wè tèt flaybòt lan pwente sou mwen an, m di m sove. Men moun ki vin chèche m yo, li jwenn mwen, kòd la nan ren m, m ap rale moun yo nan dlo a. Monchè e. Ok, m gen yon ti kesyon pou m poze w tou. Poze m kesyon an. Èske ou panse yon moun t ap ka naje avèk yon bòt nan pye l, yon jeans sere sou li, avèk yon jakèt sou li, plis yon lòt mayo anba l? Èske ou panse sa pandan 17 èdtan? Wi, m panse sa paske ou fè l. Non, mwen menm mwen pa t gen bagay nan pye m. Ou pa t gen anyen nan pye w? Non, pantalon m chire. Sa k fè sa? Paske m te pagaye, m te fè twòp mouvman pou m pa t koule, pou m te ede moun yo jere vi yo. Kot bòt yo menm? Bòt yo pèdi. Ou retire yo? Wi. Sa k fè mwen gen bagay nan pye m? Se lè ke m vin moute flaybòt lan, pye m sezi, yo te jwenn yon sak nan lamè a. Kounye a, matmwazèl lan di sak lan se pou li l ye. Kounye a, li foure men l, li ban m yon tenis, mwen mete l nan pye m. Tenis lan tou mouye? Tou mouye. Boukante lapawòl. Men ni se li ki nan pye m la. Wi. E li genlè pa gen lasèt? Li gen lasèt ladan l paske se achte yo te sot achte yo. Ok. Men tenis sa bon pou ou? Li bon pou mwen, li nan pye m. Enben pou ou menm, e sou pye w yo te fè l monchè. Men plizyè l te ye, li gade pye m, li wè sa bon pou mwen. Ou chwazi sa? Egzakteman. Wi. Ou pral gen plizyè tenis, fò m di w sa. Ou pral gen plizyè tenis, ou pral gen plizyè mayo, ou pral gen plizyè bòt. Ou pral gen plizyè bagay. Paske jan m te di w lan, se jou pa w ki rive. Ban m eksplike w kijan lavi fonksyone. C'est ce qu'on appelle le destin, se sa yo rele le destin. Pa janm di lavi fini pou ou. Men kèlkeswa sa w ap fè a, asire w ke w fè l byen. Men aksyon w te fè a, se pa t pou lajan w fè l. Non. Ou fè l paske ou te gen on obligasyon pou ke ti pitit sa a, pou pote l. Paske w te di misye, ou te di John, rete lakay ou, m ap vin a timoun nan. E efektivman w vin ak timoun nan. E lè w vire do w, gade dèyè, ou wè gen lòt moun toujou ki ka sove, ou akonpanye de lòt moun sa yo pou sove. Monchè, fier de toi, m fier de ou anpil. Mèsi, mèsi paske ou montre nou ke jodi an Ayiti gen moun ki ka sove l. Si w ka fè kokennchenn aksyon sa a, e si gen yon bagay ekstraòdinè ke w di la a, pa janm gen yon segonn pandan w nan lanmè a, ou konnen w ap mouri. Non. Ou pa janm, paske w konnen ke w ap jwenn tè, w ap soti nan dlo a. Kanmenm, paske m konn naje. Se menm jan m di nou, Ayiti p ap janm peri. Ap gen plizyè moun k ap mouri. Gen moun ki prale. Men Ayiti p ap peri. E sa a se yon prèv vivant ke Ayiti p ap peri. Monchè, ban m di w yon bagay. Manman w gen 7 pitit, ou se twazyèm timoun nan yon fanmi. Jodi an lò sa fin rive w, ou wè non w sou Facebook, non w tout kote eksetera, kisa w di tèt ou? Bon, m santi ke m santi ke m santi m kontan paske m pa t janm atann avèk yon bagay konsa. M pa t janm atann. E m ap poze tèt mwen kesyon, èske se mwen menm? Èske se non m k ap site konsa? M ap poze tèt mwen kesyon. M ap poze tèt mwen kesyon, èske se non m vre? Èske se Josh Casimir vre? Ban m di w sa m konn di tou mwen menm. Gen de fwa m ap gade sa mwen menm mwen genyen. M konn mande èske e pou mwen yo ye vre. Se menm bagay avè w m di. Mwen avè w se menm. Jou pa m nan m sonje l rive nan lane 2008. Men jou pa w la rive dimanch 16 me 2021. Sa se jou pa w. Kounye a sa m ap mande w, se jere jou sa. Jere jou sa. Menm jan jodi a m ka toujou sonje 2008 kote m di m ap ne de nouvo. Se menm jan ou menm tou. Jou sa, se jou sa w fèt. Ou sot di yon gwo bagay. Ou w ap poze tèt ou kesyon èske se ou ki chita la a k ap pale pou lemond ap tande w la? Èske se non w k ap site tout Facebook? Epi pa janm pè. Ou se yon ewo menn. Pa janm pè. Di jodi a mwen, Jòj Casimir, mwen se yon ewo e m fyè de tèt mwen. M anvi tande w di sa. Jodi a, mwen se Jach Casimir, mwen se yon ewo, mwen fyè de tèt mwen. Ban m ouvè ling nan pandan m ap pran 5 moun sèlman. E 5 moun yo pral repete egzakteman sa Casimir sot di la. Jodi a, se yon ewo k la. Se li n ap valorize. E n ap valorize l pandan lontan. Pandan lontan n ap valorize l. Chak oditè k ap rele, w ap di egzakteman fraz misye sot di la. Wi, Jòj Casimir, ou se yon ewo. Alo. Alo, bonswa. Bonswa Guerrier, bonswa Jòj Casimir. Jòj Casimir, ou se yon hero pou sa w fè la jodi a, sa montre ke vrèman gen moun si yo pran konsyans, si yo pa wè tèt yo sèlman, yo kapab retire peyi a nan sa ke l ye la. Guerrier, m ta renmen nou ankadre Jòj Casimir pou ke misye ta kreye on gwo club de natation pou ke li aprann moun naje. Paske sa misye fè la a, se pa on bagay piti li ye. E Semana ta dwe tou anplwaye misye, mete l la a sou lanmè a avèk de flyboard pou ki ap siveye, de moun ki an detrès, de bato, de vwalye ki an detrès pou pote yo sekou. Monchè Guerrier, kenbe la, Jòj Casimir, m fyè de ou, m gen anpil zanmi m ki Gonavyen, monchè, m fyè de ou anpil. Se te Brunel Suberville, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Josh Casimir, ou se yon ewo. Se sa ou pral tande nan. Ou pa bezwen pè non menn, ou pa bezwen gen emosyon menn. Kenbe, kenbe, kenbe djanm. Alo, fon ti bese volim nan. Bese volim nan mwen, bese volim nan. Bese volim nan. Wi, n ap prete 4 oditè, gen moun k ap rele sou WhatsApp, gen moun k ap rele aletranje, e n ap resevwa tout moun sa yo nèt k ap rele aswè a la. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi. Georges Casimir, ou se yon ewo. Ayiti p ap janm bliye w. M ta renmen menm jan avèk zanmi te di talè a la, e pou semèn nan pran misye an chaj pou l swiv kou pa korespondans, menm lè yo te ba l yon djòb sou lanmè a kòm sovtè, jan zanmi te di talè a. Monchè, felisitasyon ankò, kenbe la pa lage. Mèsi anpil. Alo, bonswa. Alo? Wi. Radio Mega, bonswa. Bonswa. Alo? Bonswa, n ap koute w. E nou pa an liy. Bonswa, n ap koute w. Tande n nan telefòn nan. Mwen tande w ladan l. Enben pale, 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 pale. Alo? Pale, n ap koute w. Georges Casimir son ewo. Mèsi. Vwala, se nou rete 2 moun ankò. Anpil moun ap rele isit. Bon, m konprann wi mezanmi, lig nan pa fasil, men n ap mande nou pou n pran yon ti pasyans. E, alo, bonswa. Wi, Guerrier kòman w ye? Trè byen. N ap kenbe. Monchè Casimir, felisite ou, ou s on ewo. E si w gade sou tout Facebook la, mwen menm m te gentan di w sa, ou s on ewo. Monchè mwen di w kenbe la, pa kite moun pran tèt ou pou al lage kò w nan lòt bagay, epi kenbe la. Monchè Guerrier, felisitasyon. Merci mon frère. Alo, bonswa. Alo? Alo? Wi, bonswa. Bese volim radyo k bò kote w la. Dakò. Wi, n ap koute w. Georges Casimir se yon ewo. Mèsi. Dènye moun n ap pran pou n fini. N ap pran yon dènye moun pou n fini, piske anpil moun ap eseye rele, men ou konnen, li pa fasil. E n ap pran dènye moun sa a pou n fini. Alo, bonswa. Alo? Bon, mèsi anpil. Anpil moun k aletranje k ap tèks. Bon, frè m, ban m di w yon ti pawòl. E m pa konnen ki jan n ap fè l. Gen anpil moun, vrèman anpil moun, isit kou aletranje, ki pare pou sipòte w. Nou menm nan Boukante Lapawòl, n ap fè l. Ou sot di talè a, rad ou. Ou pa gen rad. Rad yo ale piske se te an vwayaj ou ta prale e ou ta pral fè yon bon ti tan avèk manman w. Wi. E Boukante Lapawòl, emisyon sa, se emisyon ki toujou fè pwomosyon pou bagay ki bon, pou pozitif. Oke? Emisyon sa, se yon emisyon ki toujou fè bagay ki pozitif. Nan non Boukante Lapawòl, nou prale remèt ou sa. Ok, n ap remèt ou sa ki ap pèmèt ke ou menm ou achte vètman pou kapab e ranplase sa yo ou te pèdi a. Nou pa bezwen di konbyen l ye, men kenbe sa mon frè. Nou p ap di konbyen l ye, men Kenbe sa mon frère pou ka fè shopping ou, pou ka achte vètman w, achte tenis, sa m sot di talè a, ou pral gen plizyè bòt, ou pral gen plizyè mayo, ou pral gen plizyè tenis, plizyè chemiz. Paske mwen ou vle di yon pakèt bagay pou mwen. Ou vle di on pakèt, on pakèt, vrèman on pakèt bagay pou mwen. Aksyon w poze a, se pa toulèjou sa rive. Anpil fwa moun renmen wè tèt yo, men ou menm ou pa t wè tèt ou sèlman. Non. E ou te di ke tout moun ki otou de ou fò w sove yo. E de fèt, ou sove yo. Wi. Johnny, lè misye, lè w aprann ke pitit ou a pa mouri e ke Josh vin avè l, kisa w di tèt ou? Bon, m di Bondye anpil mèsi. Menm ke m te ret, alo? Wi, ou mèt pale, enhen. Wè, alo? N ap koute w. Menm ke m te ret a tout sanfwa m, m te ret a tout sanfwa m. Paske Bondye te ban m fòs, li te ban m kouraj, m t ap tann de moun sa yo atè, m konnen fòk yo ta tere kanmenm. Paske tout, m pase tout nwit la sou waf lan. M t al dòmi bò zòn 3 zè di maten, aprè sa m leve, m al fè eskal mwen sou waf la pou m wè ki entèvansyon Semana ap fè. Epi Bondye bay tout pòtinite epi moun yo vin rann. Mèsi. Trè byen. Bon, fò m di nou, gen anpil moun nan dyaspora ki vle sipòte w. Men, sa se dyaspora a. Ou pral jwenn sipò leta a tou. Paske depi w wè se mwen k antre nan yon batay mon frè, ou mèt rete tèt frèt. Eric Prévost, m konnen w ap koute n la. Èske Eric Prévost, DG Semana, ou ka ban nou yon ti kout fil tanpri? E oubyen yon moun voye, bon, Eric se kanmenm, ta sipoze mon konpè m, men m pa gen nimewo Eric. E Eric Prévost, e ban nou yon ti kout fil oubyen nenpòt moun voye nimewo Eric Prévost pou mwen. E tanpri, voye nimewo a pou mwen tanpri. Antretan m gon moun nan dyaspora k anvi fon ti pale. E alo bonswa. Alo, alo, bonswa. Wi, n ap koute w. Wi. Gon bagay m te bezwen di. Bon, istwa la, yo te kab fè istwa a vin pi bèl toujou. Nou kab fabrike yon lòt ewo. Pa egzanp, nan kolaborasyon avèk anbasad la, yo te kab jwenn yon peyi ki aksepte akeyi misye pou bay misye yon antrènman nan nivo natasyon. E misye te gen dwa al reprezante Ayiti, wi. Paske misye konn naje, men misye poko konnen bagay yo de manyè metodik. Wi, prensip de baz yo, wè. Misye te kab al reprezante Ayiti. Epi pa bliye, misye gen 20 tan, hein, misye gen 20 tan. Wi, m panse misye te kab jwenn yon kolaborasyon avèk yon peyi etranje yo. Yon peyi tankou Kiba, pa egzanp, yon koperasyon kibèn. Wi. Epi akeyi misye la pou yo montre misye naje de manyè metodik epi l al reprezante Ayiti. Ou konprann? M panse sa t ap yon bagay ekstwòdinè wi. Antouka mèsi nou pran nòt nou pral rele minis spò a la ki ka fè swivi sa. Bon bagay, bon bagay. E wi sa vle di li jèn toujou. Trè byen. Antouka mèsi anpil, mèsi anpil. Sa yo se de lide jenyal, lide ekstrèmeman enteresan. Voye nimewo Prevo pou mwen tanpri mezanmi. Eric Prevo. Mèsi anpil. Yo gentan voye l pou mwen la. E mèsi anpil, mèsi anpil. E nou pral pale avèk DG Semana a tou. E pou nou ka fè yon ti koze avèk li. Eric Prevo se un pèsonaj trè ouvè. E dayè se yon nèg ki trè sousye de travay ke l ap fè. E nou pral wè si nou te ka fè yon ti pale avèk Eric Prévost ki li menm se direktè Semana. E jan m di nou la, Eric ban nou yon ti kout fil tanpri. Paske m konnen w toujou branche Boukante Lapawòl. E siman se li k ap rele m la tou. Siman se Eric gen dwa ap eseye rele m la tou. Ok Eric Prévost gen dwa ap eseye rele m la tou. Eric Prévost gen dwa ap eseye rele m la tou. E monchè mwen se sa m ka di mèsi. Mèsi. Jisteman nou jwenn direktè Semana a e bon m pa konn si deja l ap koute emisyon Boukante Lapawòl. Menm si m konn se yon oditè fidèl ou ye. E kouman w ye frè m? Alo? Wi Guerrier m la wi. Kouman w ye? N ap kenbe Guerrier, n ap salye tout oditè Boukante Lapawòl yo. M konnen w t ap tande. M pa t non, m te nan yon ti rankont la, e sa fè nou pa t ap tande emisyon an aswè a. Monchè, mwen gen avèk mwen la e Josh Casimir. Wi, trè byen. Ki t ap eseye ban nou resi a, ki t ap eseye eksplike nou kouman jounen an te ye, kouman aprèmidi sa te pase. Epi m di tèt mwen ke gen anpil moun k ap fè de demand la ki di, bon, yo estime ke se on ewo e de fèt aksyon misye poze a se on aksyon ewoyik li ye. Epi m di, enben, ban m fè on ti pale avèk DG Semana a, Piske tout moun ap pale de ankadreman e sesi a tou lè nivo, e ou menm ou te gen enfòmasyon yo tou, ou konnen sa k te pase a, m di ban m pran yon ti detay nan men w pou 2 minit. Wi, Guerrier, kòm san dout Jòj di w li, e aprè midi a nou te fè yon bon ti rankont, li menm a papa timoun nan 3 zan, plis avèk prezidan sendika maren e kapitèn nan zòn nan lil de Lagonav. Nou te fè yon bèl rankont. Okontrè, demen, ant 10 è 30 e 11 è, n ap genyen yon rankont avèk majistra Lagonav la ansanm avèk delege depatmantal Lwès la e nan Semana. E tousuit aprè, n ap gen pou n resevwa Jòj kote ke deja ou wè sou tout rezo sosyo, tout Ayisyen estime ke se yon ewo, fòk nou ta ka dekore li, fòk nou ta kapab ba l yon plak donè e fòk nou ta kapab akonpanye li. E fòk nou di w ke depi lè nofraj la, lè nou tande enfòmasyon sa a, nou te deja anvizaje sa, nou te deja ap gade kòman n kapab patisipe, swa nan fòmasyon l, swa nan ankadre l enpe plis, swa vin rann Jòj yon plonjè, yon moun ki konn naje pwofesyonèl. Ebyen, tout sa yo anvizajab, nou mete tout sou tab la, nou kòmanse diskite, n ap gade pou n wè èske se isi l ap pran fòmasyon nan Federasyon Ayisyèn dè Spò Akwatik oubyen se nan peyi Kiba ou ki kote, n ap gade pou n wè. Men sepandan, se ke nou estime ki enpòtan pou nou di jodi a, se ke aksyon ewoyik de Jòj la, fòk nou gade li nan yon sètèn valè k ap pèdi, sa n ta ka rele benevola. Sètadi ke nou kwè ke aksyon sa a, nou dwe ankouraje l. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Leta ayisyen dwe ankouraje valè, Leta ayisyen dwe akonpanye dè jèn k ap fè dè eksplwa nan yon peyi osi difisil. M panse ke li te enpòtan. Nou te pale avèk prezidan an, nou te pale avèk premyè dam nan, okontrè, biwo premyè dam nan gen yon ti kontribisyon piti kou l ye ke yo menm vle pataje avèk Jòj, pou w kapab remake, m pa konn si w wè imaj yo, tout bò ren Jòj plen avèk mak kote sentiwon l t ap mare 2 moun, kote l te mare 2 moun yo, yo chak yon kote pou l te fè plis de 13 è tan ap naje avèk yo a, ebyen li gen anpil blesi, ebyen pou l ka panse, pou l ka petèt rekipere l un petit peu aprè sitiyasyon sa a, ebyen gon kontribisyon de la première dame, madam Martine Moïse ki pèmèt ke Semana dè demen ap bay pataje avèk Jòj e nou menm nan Semana n ap anvizaje pou wè kòman, ki kote nou kapab travay avèk Jòj, kote l ta kapab itil sou lil la nan kad travay de sovtaj etsetera poukwa pa e nan kad osi fòmasyon de li menm tou. Se sa. Antouka, mèsi anpil. Mèsi anpil, Eric Prévost. N a gen pou n fè yon ti koze ankò. M ap kite w retounen nan rankont lan, men semèn pwochèn n ap gen pou n pale toujou nan dosye sa sou sitiyasyon jèn gason de 20 tan. E mèsi tou paske nou pran sa a kè nan nivo Semana. Mèsi pou tout akonpayman ke nou swete bay Josh Casimir. Mèsi DG, a byento. Mèsi Guerrier, mèsi tout oditè, oditris pou kète lapawòl. Mèsi. Vwala. E bon! Gon bann moun nan dyaspora a ki swete bay sipò pa yo, paske yo estime ke aksyon sa se yon aksyon ekstraòdinè. E kisa m ka di moun sa yo, Josh oubyen John, kisa m ka di moun sa yo? Ebyen. Oubyen n ap kite Josh pale pou tèt li, Josh? Bon, wi. Yes. Kisa, kisa, de moun ki vle sipòte w, ki vle bay yon ti sipò avèk ou, ki vle fè yon jès avèk ou, kisa w ka, w ap di moun sa yo? Bon, ankò m te ka di lekòl la an premye. M ta renmen ale pou m tèmine etid klasik mwen. Bon bagay. Pou m ale nan inivèsite. E pandan ke m lekòl lan pou m ta ale nan yon kou pou m kapab naje pi plis pou m te ka ede pèp mwen an. Èske kilè w ap aprann mwen naje? Paske m se yon nèg ki konn fè laplanch. M ka sot Jeremi m vin la, men an laplanch sèlman hein. Wi. Men si w mete m sou fas, m p ap ba w manti. Men nan sou do a, m p ap ba w manti, m ap soti Jeremi san m pa fè mouvman hein, vag la k ap pote m. Wi, wi. E Ou sot bay premye prensip yo la. Bon m gen 2 moun. M ap pran 5 moun nan dyaspora. 5 moun nan dyaspora. Pa plis. Alo bonswa. Guerrier. Wi frè. Monchè, ban m kenbe kè pou m pa kriye, ou konprann? Non, pa fè sa. Anpil emosyon, m konn sa. Anpil emosyon. Non, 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 non. E, patnè m, zanmi frè m, frè m, konpliman pou depi lè ke m te wè foto a, m poste l, mwen di ke Marine Haïtienne ta sipoze, Leta ta sipoze ankadre misye, foure l anndan, voye l al lekòl, epi, waw, epi pou Marine Haïtienne te ka, te ka kenbe misye. Mwen menm, bon mwen menm, Guerrier, mwen menm mwen prè, mwen prè pou m peye, pou m peye le, le, fen, fen etid misye, mwen menm. M prè pou m fè sa pou misye. M prè pou m fè sa. M ap ba w kòdone m, mwen prè pou m fè sa pou misye. M prè pou m fè sa pou li. Ok. Mèsi, mèsi. Monchè sa fè anpil plezi man. M konprann emosyon yo. Paske mwen menm tou m te genyen, m te genyen tou. Mèsi. Ok, so, mwen, m ap ba w, ou gen telefòn mwen deja genyen. M ap rele w, m ap rele w demen maten. Epi, nan lekòl misye, m ap ba w, nan ki klas misye rive, rive, Guerrier? Nan ki klas ou rive, George? Nevyèm. Nan nevyèm. 1 an lekòl pou ou zanmi m. M ap peye 1 an lekòl pou ou. Leta pa bezwen peye l, leta ap fè lòt bagay yo pou ou men m ap peye 1 an lekòl la pou ou frè. M ap fè sakrifis la. M ap peye l paske sa, sa w fè a la frè m, avrèdi, bon, avrèdi m pa konnen, m pa konnen si, si sa, si sa ke w fè a la, si n pa ka pran konsyans de sa, pou n avanse, bon, nou p ap rive nil pa. Bon, men m ap fè l, m ap fè l pou ou frè m. M ap fè l pou ou, bon, m pral sakrifye vi m pou ou pou m fè 1 an peye l pou ou. Mèsi bro, mèsi, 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 mèsi. N ap pran yon dezyèm moun ki toujou nan dan dyaspora. N ap pran toujou yon lòt moun ki nan dyaspora. E alo bonswa. Wi. Bonswa. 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 Wi, n ap koute w. Mwen jis anvi fè yon ti, pa yon entèvansyon non. Alò, m te jis bezwen gen enfòmasyon de Casimir, jis pou m te kapab fè, bon, yon jès a li menm. Mwen voye yon mesaj, m pa konnen èske ou ka voye. Monchè, m ap bay, m ap ba misye nimewo telefòn ou, paske m ap remèt li nimewo telefòn ou, li menm tou l ap voye yon tèks pou ou, paske m wè nimewo a. Ok, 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 mèsi byen. Dakò, dakò, ok, mèsi. Ok. N ap pran yon lòt moun ankò, e toujou dan dyaspora, paske fò m di nou, sa pa rive souvan, e emisyon yo chanje sou nou, men, e monchè, e Casimir ban m di yon ti bagay, ou wè tout jès moun yo ap fè la, kit se Boukante Lapawòl ki fè l, kit se de moun, men dan tou sa ki dwe make w, se sa w ye jodi a. Se li ki dwe make w, se sa w ye jodi a. Alo, bonswa. Bese volim, bese volim aparèy ki bò kote w la, mon frè. Oditè, bese volim aparèy ki bò kote w la. Bese volim aparèy ki bò kote w la. Wi, bon m bese l, Guerrier. N ap tande w, n ap tande w. Ok, bay misye telefòn mwen, di pou misye fè kontak avèk mwen, mwen m ap voye yon patisipasyon pou misye. Paske m vrèman sa frape trè fò e mwen menm m pran sa a kè, m ap voye yon bagay pou misye. Bay misye nimewo ou wè k moute sou telefòn ou an, fè l rele m. Jisteman, vwala, nimewo a monte, n pral fè sa. N ap pran 5 moun, n ap pran 5 moun pa plis. Alo, bonswa. Bonswa, bonswa mesye Guerrier, kòman nou ye? M anfòm frè m e ou menm? Ok, monchè n ap kenbe, n ap kenbe. Monchè, m t ap eseye rele depi lè w t ap di Casimir s on ewo a. Ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l. Wi men m ap di l kanmenm paske li ret on ewo deja. Monchè, m panse ke nou ka eseye, nou ka eseye pran kontak avèk Casimir, men pou kesyon lekòl la, m panse leta te ka rezoud pwoblèm sa, dans la mesure où nou gen lekòl leta, m pa, m pa, m panse misye kapab rantre nan lekòl leta paske li gentan nan dezyèm, li gentan nan nevyèm, si misye antre nan yon lise, li kapab, li kapab respekte prensip yo pou l fin fè klas la nan yon lise. Aprè sa, wi, wi, w ap di yon bagay? Ou mèt kontinye. Wi, men aprè sa, m panse e sipò yo, tankou jan ou fè l deja, bon, se vrè ke ou pa vle moun konnen, e sipò yo pou kontinite yo, misye bezwen sa yo, misye bezwen yo anpil, men e ce qui est sûr, c'est que m panse nan men w misye ye a, gen bagay ou ka fè, men sof ke sa ke m repwoche, gen de bagay, gen de kontak w ap fè, m panse se yo ki te vin, te dwe vin jwenn ou, sa vle di, Se leta ki te dwe vin jwenn ou se pa ou ki te dwe al jwenn leta paske misye son ewo se peyi a li itil sove de vi sa vle di se de se plas leta l pran se travay semana l fè donk m panse se leta ki te dwe vin jwenn misye olye ke se ou kap fè demach yo pou leta vin jwenn misye. Antouka ou konnen sa trè sansib pou nou tou nou menm nou pap kite anyen pase Depui fè a rive nap fè swivi an paske la gen anpil emosyon mwen lè map lè mesaj la vin jwenn mwen e ke yap palem de bagay la mwen di sa trè enpòtan m paka kitel pase konsa Alo bonsoir. Guerrier, Koman w ye frèm? Map di yon gran bonswa e map salye Valestin tou kòm ou te di Casimir ou se yon ewo e mwen vle felisite misye pa rapò a tout sa misye fè. e inisyativ li, e pou l kapab arive moun sa yo, mete moun sa yo deyò nan mitan lanmè a. M pa konnen si w ap tande m, Guerrier. N ap tande w, n ap koute w. Ok. Monchè, sa se yon pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo sakrifis li ye, Guerrier. Men, antanke yon diver, mwen menm, gen kèk ti eksplikasyon misye manke bay, kèk ti prensip. Antanke nou bezwen ankadre misye, antanke yon moun ki fè yon sipèb Radio Mega. Sakrifis pou mete kantite de moun sa yo deyò, pou sove vi moun sa yo, fè fanmiy sa yo kontanple vi moun sa yo ankò ki reviv yo. Li ta pi bon si ke gen yon mwayen, yon fason ki pi senp, yo ta ba misye yon teknik pou misye ta konprann lanmè plis. Paske lanmè a, se pa sèlman tonbe ladan l, pran yon moun sove l, li gen teknik ladan l. Jisteman, se sa yo, se sa yo m panse ki enpòtan e ke nou n ap eseye travay sou li pou n wè si gen lòt bagay ki ka vini nan jou k ap vini la yo. Bon, mesye m pran, ban m pran vrèman dènye moun sa a, paske m gentan pran plizyè moun deja. Alo, bonswa! Mwen menm, mwen menm kap pale avèw la, mwen nan, mwen nan dyaspora, mwen menm, mwen soti nan nò, mwen yon nèg ki soti nan gran mitan labadi, kote ou konnen touris, bato touris yo soti. Sa vle di ou menm tou se yon nèg ki konn lanmè byen tou. Sa vle di ou konn anpil bagay nan kesyon lanmè. Alo, bonswa. Bonswa Guerrier map koute radio a nan zòn New York Brooklyn New York e Casimir monchè ou son ero e mwen vrèman e ap e apresye ou dimwens respekte sa ou te fè pou te kapab ede jèn yo silvouplè mesye Guerrier m pa konnen si gon mwayen pou m te kapab pèmèt m te ka kontribye paske mwen menm m pa konnen si si ou itilize afè cash app ou dimwens Zèl bagay sa yo pa Monchè misye wè m seleksyone moun yo misye ap misye ap ap voye yon tèks pou ou kanmenm lap voye yon tèks pou ou lap voye yon tèks pou ou paske li gen li gen nimewo telefòn ou an epi ou menm jan w di an wap eseye kanmenm nan nivo paw sipòte misye fò m di w ke se. Yon dènye bagay m tap di. Wi. E lòt lòt moun yo mesye Guerrier m pa konnen si ou panse l enpòtan si ou te ka envite yo tou m pa konnen paske. Jisteman, la m gen papa pitit la, m gen demwazèl la m ap envite byento. M ap eseye jwenn demwazèl la, m ap jwenn lòt mesye a tou. Mèsi. Mèsi anpil. Vwala. Mèsi. Bye bye Casimir. Vwala, oke. Bon, nou fin pran moun paske pa bliye mesye gen lòt sijè n pral eseye pran la. Mesye, men nimewo telefòn yo Casimir m remèt ou la a. Oke, w ap tèks moun sa yo. Oke, men nimewo yo. W ap tèks yo. Gen anpil lòt moun k ap rele. Ou konnen moun bezwen, moun toujou bezwen nimewo. Men, ou wè, yo pral tèlman gen anak tou. Anak la vle di ke de moun ki pral brase w, ki pral monte fo fim pou l kapab fè de bagay. Mwen m pa ta renmen konsa. Si nou gen yon nimewo WhatsApp ke nou pa pran apèl sou li, moun nan ka tèks sèlman. Èske sa posib? Yon nimewo nou ka resevwa WhatsApp sèlman. Hein? Wi, m genyen l. On nimewo ka pran WhatsApp sèlman. Li, èske l fonksyonèl la kounya? Wi, wi. Moun nan ka voye tèks pou ou. Ok? Dyaspora ka voye tèks pou ou si l ap fè yon sipò tèks. Pa apèl non. Paske depi w pran apèl, w ap gen pwoblèm. Paske w pral jwenn moun ki menm pral ba w randevou tou. Ou wè sa m di w? Paske plen moun sa yo atè a la. Wi. Kòman n vle fè sa mesye? E nou k pou di m. Fè l fason an, menm fason sèlman tèks la. Wi, paske gen de moun ki pral rele w nan telefòn k ap di w monchè m ap ba w yon lajan, ban m ba w randevou tèl kote epi pa janm antre nan lojik sa. Non. Ok, pa janm antre nan. Bon, pou m fè l pi byen, èske m mèt bay nimewo e Johnny? Wi ou mèt ba li. Ok, n ap bay nimewo Johnny pito. Ok, k ap pèmèt ke moun yo kapab kominike avèk Johnny pa WhatsApp, pa sms. Se a Johnny y ap kapab kominike. Ok. E Johnny bay nimewo a. 47 20 05 43. Ou ba li twò vit mon frè. Sa vle di lè moun nan ap pran nimewo a fò w pran sanw. Ale dousman. 47 20 05 43. Rebay li ankò yon dènyè fwa. 47 20 05 43. Patwon, ban m yon mizik ki make Ochan pou m voye pou Josh Casimir. Tout bagay anfòm. Èske w si ke tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Sa poko janm rive w pou yon nèg mete w anfòm, bon m pral mete w anfòm. Èske w pare pou m mete w anfòm? Wi. Ok. E èske yo k fè cheve w? Wi. Tout moun ki fèt Lagonav renmen lanmè, men majorite ladan yo pa konn naje. Ok. Depi ki lè ou menm ou pral nan lanmè? Depi a ki laj ou kòmanse pral nan lanmè? 10, 11 an. Kiyès ki te kòmanse mennen w nan lanmè? Paske ou pa ka al pou kont ou. Non, pou kont mwen m ale fè eksperyans pou kont mwen. Sa vle di ke, men ou abite Zabriko, se yon zòn ki tou pre lanmè? Wi. Non. Ok. Li pa pre lanmè ditou? Non. Men lè w pral nan lanmè konsa tou piti, kisa paran w konn di w? Bon, li te konn toujou di m piga m ale pou m pa mouri nan dlo an. Men lè w ale, w al pou kont ou oubyen w ale avèk lòt ti zanmi w etsetera? M al pou kont mwen pou lè yo poze yo kesyon, pou yo pa di m t ale pou l pa bat mwen. Ok. Lè w al nan lanmè a, sa w al fè a 10, 11 an? Bon, m te toujou renmen dlo an, m te toujou renmen naje. Ok. Lè w naje pa egzanp, se pou plezi, w ap fè ti jwèt ou nan lanmè a pou w naje? Wi, wi. Ok. Kounye a, apati de ki laj ou pral kòmanse rete nan lanmè a pou w ap fè de eksperyans?